Votre choix peut être embarrassant. Mais dans la foulée des options et des choix possibles, les bons sont très rares. Il est vrai, trop difficiles à faire. Dans ce doute, ne vous abstenez surtout pas. Soyez intelligents. Faites le choix le plus intelligent. Nous sommes ceux qui relient votre réveil à votre sommeil. Ceux qui allument et colorent vos nuits les plus difficiles. Nous sommes la procédure qui va des dinosaures aux voitures électriques, de l'Antiquité ou du lambi qui devait rassembler les esclaves jusqu'à 1804, aux vidéophones d'aujourd'hui qui nous connectent au monde entier à la seconde. Nous sommes le pourquoi la science existe. Nous sommes Carrier, nous sommes la première. Sur les dernières technologies de l'information, nous sommes la dernière. www.radiotv-evolution.com. Nous sommes Radio Se yon radyo ki la, k ap fè w santi w byen chak jou. Evolisyon Entè. Gen emisyon ladan l k ap aprann nou chak jou. Evolisyon Entè. Yeah. Evolisyon Entè. Dave and Ben. Radio Évolution Inter. Parole de l'amour, je fais connaître que bon Dieu, bon Dieu, bon Dieu, tout ça dans le corps. Alléluia, que bon Dieu bénisse. Le secret de la. Pa wè bèt deyò a la. Gade la nou mouton. Epi gade gwo, gade gwo chat nou ye, bann mimi nou la. Bondye pa bay gras depi nanm ou kenbe kras. Enspirasyon divin. Ou ka wè anndan legliz se pou lòt moun ou kenbe plas. Sou kesyon levanjil modèn, ka bay levanjil pwoblèm. Levanjil kòb, levanjil rat, tout se levanjil kodèn. Levanjil Ipolit, ame selès, anpil fo jèn. Levanjil fo cheve, ti cheviye, anpil gwo chèn. Depi w vle plas ou anlè, gon machin byen swa. Levanjil paspò anlè, levanjil viza. Levanjil kase bouton, levanjil mirak. Si w ta vle yo pran nan kòlèt, pa bay nan lakòlèt. Levanjil ka fè w bèl depi w cheri l byen. Levanjil tèt anba, levanjil cheriben. Sa yo di se sa k fè levanjil sa yo glise. Nan tout legliz nan Pòtoprens, twa ka Lawodise. Anndan gwoup dam yo gen twòp tripotay. Anndan gwoup dòm yo gen twòp ti tokay. Se sa fè lajenès ap jwenn ti blokay. Yo renmen al priye ak moun ki gen pi gwo kay. Li lè pou n kite mouvman al legliz vin swe. Jòb 11 vèsè 11 yo konèt tou lè visye. Si se pou chyen w mèt give up, si w gon chemiz on sit chaliz. Apre teyoloji tout bishòp tèt yo vid kou vant Sentani. Gen twòp koken nan levanjil, sa moute sou kè m fò m di l. Ou pa ka bay nenpòt ofrann, sa w bay la fò l mil. Koripsyon plis pèvèsyon, nèg yo vin on lòt fòmil. Yo fè onksyon tounen losyon, yo vann li sou fòm lwil. Lwil senp, lwil senp, ak lwil konpoze. Lwil tou pase, ou pa bezwen vin konpoze. M pwopoze, je vous dis salut à tous. Lontan l te levanjil la bib, kounye an s on levanjil la bous. Aparaman, nèg yo parèt chaje flanm. S on ekip lidè boustè, tèlman nèg yo chaje fanm. Nèg yo plis bankye ke bèje. Yo jere kòb pi byen ke nonm. Bagay sa m pa ka pale l fò. Antèman yo fè ofrann. Sispann pale de benediksyon, pale de nanm pito. Pou n pale w de lamann kache, n pale w de tanpiko. Sispann pale de USA, pale w de Nouvèl Jerizalèm. Nou fè twòp jèn, fè etid espirityèlman, y a pran manm pito. Bib ak chan pa vle di w kretyen pou sa. San Sentespri n fèk kare pran chen pou cha. Al legliz pa vle di w s on sen pou sa. Detwonpe w, cheve blanch pa vle di ansyen pou sa. M ta di twa kout, le sang de Jésus. Gen anpil anndan legliz, kè yo pi di pase makout. Menm bouch k ap chante. Quelle assurance. Menm bouch sa ap chante djakout. Kòlè Bondye ap frape n menm si n anba kabann. Gen payen k te ka pran Kris, se akoz de nou k fè yo pa ka pran l. Paske n ipokrit twòp, paske n magouyè twòp. Si n pa chanje, kòlè Bondye ap frape n, frape n, frape n. Kris santi l tris, trè byento l ap fè jistis. Anndan legliz enfekte, gen twòp fo, gen twòp antikris. Konprann salmis, tonton palmis, se yo ki bay manti plis. Gen nan dam yo kreme ze, nan sèvis se yo k ranpli plis. Gen twòp ògèy, kounye la kòlèt pa fèt nan kòbèy. Se nan doum, se nan dra, sa pa levanjil, s on lòbèy. Pa bay syèl k ap regle, fè sa yo paske souf nou kout. Gen fwa n rele Bondye, si l desann li t ap kase kou nou tout. Bondye pa bay gras depi nanm ou kenbe kras. Ou ka wè anndan legliz se pou lòt moun ou kenbe plas. Amen nou file, amen nou la. Epi menm lang ka pitit. Amen! Amen! Epi menm lang sa ka fè tripotay ankò. Bondye de lanmou vle fè n konnen se ke Bondye vin tchebe si n vle rive nan tout sa n ap fè. Alelouya, ke Bondye beni. Sa parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. défenseur de la foi chrétienne, défenseur de l'évangile de Jésus-Christ, défenseur de la Bible, inconditionnel combattant et combattante pour le triomphe du vrai évangile de Jésus-Christ, ambassadeur, ambassadrice de la foi chrétienne, zanmi Bib toupatou, pasteur du vrai pastorat, docteur du véritable ministère de l'enseignement, prophète du véritable ministère de la révélation divine, apôtre divinement appelé au ministère de l'apostolat, évangéliste divinement appelé au ministère de l'évangélisation, homme de prière, femme de prière, guerrier de l'évangile, guerrière de l'évangile, zanmi Bib toupatou, encore une fois, se on plezi pou n ansanm jodi a, ce lundi 1er juin 2020, pour vous apporter la 683e édition de l'émission Causer l'Église sur le 106.5 FM stéréo, la radio télé Évolution Inter, votre radio, la radio des radios dont vous écoutez depuis Saint-Marc, Haïti. La 683e édition de l'émission Causer l'Église, yon emisyon k ap goumen, yon emisyon k ap batay pou Bib triyonfe anndan legliz, une église plus que jamais qui se condamne. Une église plus que jamais vouée au jugement dernier, vouée au châtiment de Dieu, vouée à la colère de Dieu. Une église qui certaines fois écoute la parole de Dieu mais vainement, qui certaines fois étudie la parole de Dieu mais vainement, qui certaines fois s'adonne à la lecture de la parole de Dieu mais vainement. Nan Jan chapitre 12, vèsè 42, 43, 44, notamment les versets 47 à 48, Jésus-Christ deklare pou di, Si quelqu'un entend mes paroles et ne les garde point, ce n'est pas moi qui le juge, car je suis venu pour juger le monde, mais pour sauver le monde. Celui qui me rejette et qui ne reçoit pas mes paroles a son juge. La parole que j'ai annoncée, c'est elle qui le jugera au dernier jour. Kris di dènye jou, se pa mwen ki pral jije. Ekoute, on moun k ap tande pawòl la jodi a ki pa gade l, mwen p ap jije l, mwen pa vini pou m jije l. Mwen vini okontrè pou m sove limanite, mwen vini okontrè pou m sove lemonn. Kris di, celui qui écoute ma parole aujourd'hui, qui les rejette, celui qui rejette mes enseignements, celui qui rejette ma prédication, moun ki voye jete òdonans mwen, lwa mwen, prensip mwen, moun ki voye jete volonte mwen jodi a la yo, moun sa deja gen jij li, pawòl l ap tande jodi a, c'est elle qui le jugera au dernier jour. La parole dont vous écoutez aujourd'hui, dont vous entendez aujourd'hui, c'est elle qui vous jugera au dernier jour. L'homme ne sera pas jugé, écoutez, au dernier jour selon les circonstances de son temps, selon les circonstances de son existence. Pa gen moun ki pral jije an fonksyon de epòk li t ap viv, an fonksyon de tan li t ap viv, de moman li t ap viv. Pa gen moun ki pral jije pa rapò a ki peyi li te fèt, ki nasyon li te grandi, comment les choses étaient sur le plan social, comment est-ce que les choses étaient sur le plan économique. Pa gen moun ki pral jije pa rapò a ki legliz li te pèsevere, ki legliz li pa t pèsevere, nan ki relijyon li te ye, nan ki relijyon li pa t ye. Pa gen moun ki pral jije pa rapò a ki fanmi li grandi, ki fanmi li pa grandi. Pa gen moun ki pral jije pa rapò a wi ou non èske, écoutez, les responsables de son assemblée, les responsables de son église, les responsables de sa religion, èske yo te vle l sove, èske yo pa t vle l sove. Se yon kesyon ou te tande la parole de Dieu, ou te tande levanjil Jezikri a, ou te tande ansèyman Bib, ansèyman w ap tande chak jou yo, levanjil w ap tande chak jou an, pawòl y ap anseye w chak jou a, à l'école dominicale, dans les enseignements bibliques de l'église, dans les séminaires de formation, dans les cours bibliques, un peu partout, à travers des conférences bibliques, à travers des émissions d'études, des émissions d'enseignement biblique, la parole dont vous écoutez aujourd'hui, la parole dont vous entendez aujourd'hui, c'est elle qui vous jugera demain. C'est Jésus qui l'a dit au verset 47 et 48 au 12e chapitre de l'évangile de Jean, si quelqu'un entend mes paroles et ne les garde point, ce n'est pas moi qui le juge, car je suis venu non pour juger le monde, mais pour sauver le monde. Celui qui me rejette et qui ne reçoit pas mes paroles a son juge. Quel est ce juge? La parole que j'ai annoncée, c'est elle qui le jugera au dernier jour. A chak fwa n ap li Bib, nou dwe sonje sa nou konprann nan Bib gen pou jije nou demen. A chak fwa n ap tande yon òm de Dye k ap preche levanjil, nou dwe konnen mesaj n ap tande a gen pou jije nou demen. A chak fwa gon vèsè k monte nan tèt nou, a chak fwa nan yon sitiyasyon nou pral aji, nou pral reyaji, a chak fwa n ap konpòte nou, chak repons nou pral bay, chak pawòl nou pral pwononse, a chak fwa Lespri de Dye sisite yon tèks biblik nan tèt nou, a chak fwa ke Lespri de Dye reveye yon vèsè biblik nan konsyans nou, a chak fwa Lespri de Dye kominike yon revelasyon espirityèl a nou menm, a chak fwa l fè nou raple mesay pastè a te preche nan ka sa a, sou ka sa a, a chak fwa l fè nou raple konsèy, egzòtasyon frè a, sèvant lan te ba nou an, a chak fwa Bib monte nan tèt nou, a chak fwa pawòl Bondye monte nan tèt nou, a chak fwa ansèyman Bib, Lespri de Dye sisite l lakay nou pou raple nou men sa lapawòl di, pou raple nou men sa Bib di, kit nou fè ka de sa pawòl la di lè sa a, kit nou pa fè ka de rapèl la, kit nou fè ka de ansèyman an, kit nou pa fè ka de ansèyman an, kit nou fè ka de predikasyon an, kit nou pa fè ka de predikasyon an, Bib la di la parole vous jugera au dernier jour. Jésus, le chemin, la vérité, la vie. Jésus, le Seigneur et le Sauveur de l'Église. Jésus, le Roi des rois, le Fils de Dieu, le Prince de paix, l'admirable Conseiller, le Dieu fort, le Dieu puissant, le Père éternel. Il déclare au dernier jour, ce n'est pas moi qui jugera, mais la parole dont vous écoutez aujourd'hui, la parole dont vous entendez aujourd'hui, c'est elle qui vous jugera au dernier jour. Legliz pa ka jwe ak lapawòl. Moun ki konnen l gen nanm pa ka jwe ak lapawòl. Sèvitè Bondye, sèvant Bondye pa ka jwe ak lapawòl. Frères et sœurs bien-aimés dans la foi chrétienne, dignes d'être appelés serviteurs de Dieu, dignes d'être appelés servantes de Dieu, bien-aimés en Jésus-Christ pa ka jwe ak lapawòl, paske chak pawòl ou tande, pawòl sa gen pou jije w demen. Chak ansèyman w swiv, ansèyman sa gen pou jije w demen. Chak levanjil ki preche li gen pou jije w demen. Chak fwa gon frè legliz la, gon sèvant legliz la ki di w mon frè, ma sè, men sa bib di, pawòl sa gen pou jije w demen. A chak fwa Lespri de Dye itilize un instrument humain, amèn. A chak fwa ke Lespri de Dye itilize on pastè, amèn. A chak fwa ke Lespri de Dye itilize on evanjelis, on pwofèt, on doktè, on apot, a chak fwa gon kantik espirityèl, Lespri de Dye raple w sa ki di, ki enspire de Dye. A chak fwa gon frè legliz la, gon dirijan de kilt, gon dirijan de vèy de nwi, gon dirijan de jèn ki raple w ce que les Écritures disent, kit ou okipe sa k ap di a, kit ou pa okipe sa k ap di a, wè pa wè, fè koute, vle pa vle, to ou ta, ou gen pou fè fas a pawòl la, ou gen pou fè fas a ansèyman an, ou gen pou fè fas a predikasyon an. Le jugement dernier vous mettra vis-à-vis de la parole de Dieu et de votre conscience certainement, ou gen pou raple w de sa la parole te di, ou gen pou raple w de sa Bib te di, de votre conscience, la parole de Dieu vous jugera au dernier jour. Nous sommes sur le 106.5 FM stéréo, la radio-télé Évolution Inter. Nous sommes à l'heure de la 683e édition de l'émission Causer l'Église, une édition consacrée spécialement à la prise de conscience chrétienne, cette prise de conscience chrétienne nécessaire à l'Église d'aujourd'hui qui, au jour le jour, se condamne en refusant de garder la parole de Dieu, en refusant d'obéir à la parole de Dieu, en refusant de suivre la parole de Dieu. Ce ne sont pas nos raisonnements qui serviront de témoignage contre nous demain. Était-ce le cas, nos raisonnements seraient favorables au jugement dernier. Ce ne seront pas les traditions des hommes, ce ne seront pas les jugements, les analyses d'au jour le jour. Se pa ekoute refleksyon nou, se pa ouvèti nou, se pa deba nou, se pa apreyansyon nou, se pa apwòch nou, se pa pèsepsyon nou, se pa konpreyansyon nou de levanjil ki pral jije nou demen, men se la parole dont nous écoutons aujourd'hui, c'est la parole de Dieu qui est prêchée aujourd'hui, c'est la parole de Dieu qui est annoncée aujourd'hui. Kris di moun ki pa gade pawòl la, ki pa kenbe pawòl la, moun ki pa pratike pawòl la, li deja gen jij li. Pawòl l ap tande a, se li k pral jije l demen. La parole dont vous écoutez aujourd'hui, c'est elle qui vous jugera au dernier jour. Jean chapitre 12, versets 47 et 48. N'ayez pas de doute, la parole vous jugera. Voilà pourquoi nous nous efforçons toujours de prêcher la parole de Dieu telle qu'elle est exposée dans les Écritures saintes. Voilà pourquoi nous nous efforçons chaque jour d'enseigner la parole de Dieu telle qu'elle est prescrite dans la Bible, telle qu'elle est consignée dans les Écritures, telle qu'elle est conservée à travers les Écritures néo-testamentaires et vétérotestamentaires. Nous nous efforçons de dispenser la parole de Dieu droitement, comme l'apôtre Paul l'a suggéré, l'a conseillé, l'a recommandé à son fils spirituel Timothée, en 2 Timothée 2, verset 15, lorsque frère Paul dit à Timothée clairement, écoutez, efforce-toi de te présenter devant Dieu comme un homme éprouvé, comme un ouvrier qui n'a point à rougir, qui dispense droitement la parole de la vérité. La parole de Dieu vous jugera demain. si elle ne vous change pas aujourd'hui. La parole est prêchée pour notre transformation. La parole de Dieu est prêchée pour notre régénération. La parole de Dieu est prêchée pour notre conversion, pour notre sanctification. Si la parole ne nous sanctifie pas aujourd'hui, la parole nous jugera demain. Si la parole ne nous purifie pas aujourd'hui, la parole nous jugera demain. Si la parole ne nous change pas, ne nous transforme pas, ne nous régénère pas aujourd'hui, la parole nous jugera demain. La parole dont je vous ai annoncé aujourd'hui, c'est elle, la parole dont vous écoutez aujourd'hui, la parole que je vous enseigne aujourd'hui, c'est elle qui vous jugera demain. La 683e édition de l'émission Causer l'Église sur la radio-télé Évolution Inter. Nous sommes le lundi 1er juin 2020 pour vous apporter cette émission. Yon emisyon k ap goumen, yon emisyon k ap batay pou Bib la triyonfe anndan legliz. Celui qui nous rejette et qui ne reçoit pas mes paroles a son juge. La parole que j'ai annoncée, c'est elle qui le jugera demain. Pawòl la di se pou renmen ènmi w. Pawòl la di w pa ka rayi ènmi w, pa ka rayi moun. Pawòl la di w pa ka rayi sanblab ou. Ou pa ka rayi pwochen ou. Pawòl la di w menm lè moun nan rayi w se pou renmen l. Aimez vos ennemis, bénissez ceux qui vous maudissent. Lè moun joure w se beni pou beni l. Lè moun vle malè pou w se bonè pou vle pou li a tout kè w. Lè moun ap ekoute deteste w, se apresye pou apresye l. Lè moun ap chèche detwi lavi w, se ede pou chèche ede l. Se sa pawòl la di. Jodi a moun rayi w rayi moun nan, ebyen w ap jije demen. Jodi a moun pa vle wè w pa vle wè l tou, ebyen ekoute w ap jije demen. Jodi a moun nan modi w li joure w joure l tou, ou modi l tou w ap jije demen. Pawòl la di aimez vos ennemis, faites du bien à ceux qui vous persécutent et qui vous maltraitent, priez pour ceux, écoutez, qui vous persécutent, bénissez ceux qui vous maudissent. Pawòl la di tout sa w ta renmen moun fè pou ou, ou menm fè l pou li. Pawòl la di ekoute renmen pwochen w menm jan ak tèt ou. Pawòl la di pa detounen w de moun ki vle prete nan men w. Pawòl la di bay depi yo mande w. Pawòl la di ekoute, si yon moun vle fòse w fè yon bagay, on kilomèt a on chay, fè 2 kilomèt. Si yon moun vini pou l pran chemiz ki sou ou a, ba l pantalon an. Si moun nan vini pou l pran telefòn nan, ba l chajè a. Si vini pou l pran kay la, ba l tè a. Parole de Dieu anseye ekoute, se pou nou youn pote pakèt lòt, se pou nou youn pote fado lòt, se pou nou youn pote chay lòt. Pawòl la di nan Women 12 vèsè 10, se pou nou youn chèche konnen ki pwoblèm lòt genyen pou ke nou kapab mete nou o sèvis de li. Pawòl la di nan 1 Korentyen chapitre 12, 24, 25, se pou nou youn pran swen lòt. Pawòl la di pou nou youn ede lòt, pou nou youn renmen lòt, pou nou youn pote pakèt lòt, pou nou youn enstwi lòt, pou nou youn egzòte lòt, pou nou youn edifye lòt, pou nou youn enstwi lòt. Ou pa gen tan pou pratike levanjil, ou pa gen volonte pou pratike levanjil, a pa enterese w pratike pawòl la, ou chita anndan legliz ap chofe ban, vin legliz pou swe, jan frè Gabe di an, enbyen, w ap chante kèl asirans, w ap chante m ava wè li, w ap chante m ave nan syèl la tou, men o dènye jou w ap pantan sou pawòl la, la parole vous jugera. E kèlkeswa moun ki pral nan jijman dènye a, la parole de Dieu montre aklè, le livre de l'Apocalypse montre aklè, e pa si li pa t nan lè ban legliz la. Kèlkeswa moun ki pral nan jijman dènye a, li te deja kondane, e yo pral devan gran twòn blan, il n'y a pas de doute là-dessus, se allez prenez votre place dans l'enfer éternel qui a été préparé pour le diable et ses anges. La sentence est déjà écrite. Le jugement s'est déjà déroulé. Les procédures judiciaires ont déjà été suivies. Le juge a déjà parlé. Et le verdict a déjà été prononcé. Kèlkeswa moun k ap pale devan le grand trône blanc an, se pou malè li. Jodi a, lòm nan konn tout sa pou l fè pou l evite maladi. Lòm nan konn tout sa pou l fè pou l evite lanmò. Lòm nan konn tout sa pou l fè pou l evite, koute, mizè, povrete, pou l evite malè, tristès. Lòm konn tout sa pou l fè pou l evite echèk. Jodi a la, moun ki vle evite lanfè, pawòl levanjil l ap tande l gen pou l pratike l, pawòl Bib l ap tande l gen pou l pratike l, pawòl Kris l ap tande, doktrin Kris l ap tande, ansèyman Kris l ap tande, ke se swa dans l'église, quand le pasteur, les leaders, les prédicateurs prêchent, que ce soit à l'église, quand les sœurs exhortent, quand les frères, écoutez, nous encouragent dans la parole de Dieu, que ce soit à travers les prédications, les leçons dominicales, les enseignements hebdomadaires de l'église, nan lekti pèsonèl de la Bible nou, nan mesaj n ap tande sou radyo, nan emisyon evanjelik n ap swiv, nan Bib n ap li, nan kantik n ap chante ki enspire de la parole de Dieu, kannswa fason an, kannswa manyè a, depi nou rann nou kont se Bib ki pale, nou pa gen lojik pou n ap fè, nou pa gen rezonman pou n ap fè, nou pa gen deba pou n ap fè, depi n fin konprann pawòl la, sèl sa n gen pou n fè a pawòl la se pratike pawòl la. Depi n fin konprann pawòl la, frè Jak di, mettez-vous, mettez en pratique la parole, ne vous bornez pas à l'écouter en vous trompant vous-même par de faux raisonnements, Jak premye vèsè 22. E sa Kris di a disip li yo, nan Jean chapitre 13 verset 17, heureux serez-vous si vous êtes heureux si vous savez ces choses, mais pourvu que vous les pratiquiez. Vous êtes heureux si vous savez ces choses, mais pourvu que vous les pratiquiez. Pa gen moun ki pa pratike pawòl la, paske l manke tan, paske l twò okipe, paske l gen sousi lavi, paske nan pratike pawòl la tou, gen moun ki p ap ka konprann ou, nan pratike pawòl la y ap pran pou moun fou, nan pratike pawòl la ap gen gwo pwoblèm, nan pratike pawòl la afè w p ap ka mache menm a tout moun, nan pratike pawòl la ou ka ale prete ou wè, ou wè vi w ap pase mal tankou Jòb, ou ka wè vi w ap pase mal tankou Jan Batis, ou ka wè vi w ap pase mal tankou Etyèn, nan pratike pawòl la, Ekoute, sa gen dwa rive, epi w wè fanm ou leve kont ou, jan Kris di nan Matye chapitre 10 lan, l'homme aura pour ennemi les gens de sa maison. Nan pratike pawòl la, ou ka pèdi madanm ou, jan Lik 14 vèsè 25 montre l la. Nan pèdi pratike pawòl la, ou ka pèdi tout sa w posede, jan Lik 14 vèsè 33 montre l la. Nan pratike pawòl la, ou ka rive yon kote, ekoute, leta leve nan kò w, fo relijyon leve nan kò w, fo legliz leve nan kò w, fo pastè leve nan kò w, fo frè leve nan kò w, menm jan Matye chapitre 10, vèsè 10 la kontinye montre l la, mais ce qui est sûr et certain, moun ki pratike pawòl la, au dernier jour il sera glorifié. Vous êtes heureux si vous savez ces choses, mais pourvu que vous les pratiquiez. Kris di m pa gen pou m jije pèsòn mwen menm. Nou tout konnen Kris pral jije moun. Kris di m pa gen pou m jije pèsòn. Se pawòl moun nan ap tande jodi a, pawòl n ap demake yo, pawòl n ap eskive yo, pawòl n ap fè kòmsi n pa konn sa, nou pa konprann yo a, pawòl nou tande yo, men nou santi k ap deranje enterè nou yo, paske n te vin nan levanjil la, nou pa t renonse ak tèt nou anvan. Nan Lik chapitre 9 vèsè 22, 23, 24, Jésus-Christ est clair. Kris di nenpòt moun ki vle swiv mwen, premyèman renonse ak tèt ou. Premyèman, renonse ak tèt ou. Renonse ak tèt ou. Dezyèmman, mete kwa w sou do w chak jou. Labib presize chak jou. Levanjelis Lik, listoryen Lik presize chak jou. Twazyèmman, swiv mwen kote m mete pye m, mete pye w. Wout ou wè m fè, fè l. Nan Lik 22, Kris di, si mwen menm, pandan Kris ap pran pataswèl, pandan Kris ap pran kouwòn pikan, pandan Kris ap pran souflèt, Kris ap pran kout raso, Kris ap pran imilyasyon, Kris ap pran desepsyon, Kris anba anba lakwa, medam yo ap konsole Kris, Kris di, si mwen menm medam ki bwa vèt la, se sa nou wè yo fè m, m pa bezwen di nou pou nou menm ki bwa chèch yo. E sa di si lemonn te renmen m, lemonn ap renmen nou tou. Men si yo te rayi m, y ap rayi nou tou. Si lemonn pèsekite m, y ap pèsekite nou tou. E sa li pral di, vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage, j'ai déjà vaincu le monde. Jodi a, gon legliz ki bezwen alèz dans le monde, gon legliz ki bezwen bwè kò dans le monde, gon legliz ki pa nwi dans le monde, gon legliz, ekoute, k ap pran feeling li, gon legliz k ap yayad kò li, gon legliz ki alèz nan mond lan, gon legliz ki santi l konfòtab nan mond lan, gon legliz jodi a ki voye la parole de la sanctification jeter, la parole de la régénération jeter, la parole de la consécration jeter, la parole de l'évangélisation jeter, la parole de la transformation de l'être jeter, pou legliz la santi l byen nan mond lan, pou l santi l byen nan sou tè a, konfòme l a tout bagay, a tout mòd, konfòme l a tout prensip lèzòm, tout tradisyon lèzòm, tout avantay lèzòm, tout enterè lèzòm, pandan ke nou li nan Bib la nan Filipyen premye vèsè 28 a 29 la, il a été fait la grâce, il nous a été fait la grâce par rapport à Christ, non seulement de croire en Jésus-Christ, mais aussi de souffrir pour lui. Legliz sa se yon legliz ki an soufrans. Legliz Kris la se yon legliz ki an soufrans. Legliz sa pa nan jwisans, jan w konprann nan. Ah, kon lè yo pè a manba k ap pwoche la. Legliz Kris la pa nan jwisans, konprann nan. Se yon legliz nan soufrans. Filipyen premye, 28, 29, il vous a été fait la grâce par rapport à Christ, non seulement de croire en Jésus-Christ, mais aussi, écoutez, de souffrir pour lui. Sa lè Kris kòmanse ap simaye levanjil la sou montay la, Le sermon sur la montagne, Matthieu 5, premye pawòl Kris di nèg yo, Heureux les pauvres en esprit, car le royaume des cieux est à eux. Fò ta chèche konprann pawòl sa. Si m al nan syèl, si pwen, se pa swe m pral swe anndan legliz, se pa ponpe m pral ponpe anndan legliz, se pa pale m pral pale anndan legliz, fò m konprann sa k pov dan lespri a, pou m degaje pov dan lespri, paske Kris di, Heureux les pauvres en esprit, car le royaume des cieux est à eux. Heureux les affligés, car ils seront consolés. Alò, legliz la fè tout tan l ap ponpe sou tè a, ap pyafe, ap jwi lachè menm jan a lemonn, ap jwi lemonn menm jan a lemonn, ap jwi vanite tankou lemonn, ap jwi mondanite tankou lemonn, ap jwi peche tankou lemonn, epi Kris pral siye dlo nan je legliz la, legliz la vin nan soufrans. Moun la menm bliye si Kris ap tounen menm. Kou lè ka prive, ou gen pou pale de retou yo legliz, y ap fout ou deyò, y ap flanke w deyò. Pa legliz la alèz ale menm. Pa okenn soupire l ap soupire apre le retour de Jésus-Christ. Si Apocalypse di l'épouse dit viens, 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 legliz la ap tann mèt la, l ap tann epou a, l ap tann Senyè a. Jodi a legliz la alèz, se pwojè l ap fè. Legliz la fè pati politik li, legliz pa pran pouvwa an Ayiti, legliz fè asosyasyon l, li fè ong l, li fè tout afè li, legliz ap regle afè l sou tè a li menm. Ap fè gade Jezi ki gen pou vini. bagay pwofesi pa akonpli, nou pa menm konprann si pwofesi a pa akonpli. Pwofesi akonpli, legliz pa menm ka disène si pwofesi ap akonpli. Heureux les pauvres en esprit, car le royaume des cieux est à eux. Heureux les affligés, car ils seront consolés. Heureux les débonnaires, car ils hériteront la terre. Heureux ceux qui ont faim et soif de la justice, car ils seront rassasiés. Heureux les miséricordieux, car ils obtiendront miséricorde. Heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Heureux ceux qui procurent la paix, car ils sont appelés fils de Dieu. Heureux serez-vous lorsqu'on vous outragera, qu'on vous persécutera et qu'on dira faussement de vous de toutes sortes de mal à cause de moi. Réjouissez-vous et soyez d'allégresse, car votre récompense est grande dans les cieux. C'est ainsi qu'on a persécuté les prophètes qui ont été avant vous. Men liy levanjil la. Men liy levanjil la. Jodi a n ap fè yon levanjil, nou pa nan se kon la pèsekisyon. Nou pa nan pèsekisyon. Nou pa nan soufrans. La tribilasyon pa pou nou. Afè kana, a, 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 nou pral Kanaran wi, men afè pran wout dezè a, nou pa ladann nou menm. E nan elikoptè nou pral Kanaran an, e nan avyon nou prale, e nan parachit nou prale, e kòm lougawou n ap pouse zèl n ale, afè Kanaran san dezè a, afè Kanaran tout dezè a, aprè, non, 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 a, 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 afè lè chan aprè lè lam nan, le trône aprè la kwa, nou pa ladann nou menm. Nou gon teknik le dyab ba nou, nou gon strateji, gon ouvèti, gon koridò le dyab pèse pou nou, gon isi k al debouche dirèk dirèk dans le trône san n pa pran lakwa. Nou pa nan lakwa nou menm. E sa si an oryan jodi a la, legliz pèsekite, an oksidan legliz pa pèsekite. Si dans les pays asiatiques, les pays ex-soviétiques, legliz pèsekite, dans les pays capitalistes, comme Etazini, Lafrans, Kanada, Ayiti, legliz n'est pas persécutée. Legliz pa fè paspò diplomatik, pastè pa fè bagay machin ofisyèl, bagay paspò diplomatik, bagay sibvansyon leta, se sa n ap defann, n ap regle, se pa levanjil n ap defann, se nòmal legliz la pa pèsekite, pa legliz la nan sans mond lan, legliz la nan gou mond lan, legliz la nan fason mond lan. Le jou legliz ap pratike la parole de Dieu, w ap wè si legliz p ap pèsekite. Le jou legliz ap swiv la parole de Dieu, w ap wè si legliz p ap pèsekite. Le jou legliz ap mete pye l kote Kris mete pye l, w ap wè si legliz p ap pèsekite. Le jou legliz la renonse ak tèt li pou l viv pou la gloire de Dieu, w ap wè si le dyab p ap sisite les autorités, si le dyab p ap sisite les rois de la terre, les gouvernements mondiaux, li p ap sisite. Paske Bib la di, tous ceux qui veulent vivre pieusement en Jésus-Christ seront persécutés. Donk si jodi a ou gen yon legliz ki pa pèsekite, pa al fè konpwomi avèk lemonn. Depi la konvèsyon de Constantin au katriyèm syèk, legliz la nan konpwomisyon, legliz la mare sosis li ak lemonn, legliz nan konfyolo mafyozo avèk leta, legliz nan brad sou bradsa avèk peche, legliz nan brad sou bradsa avèk wayòm demon, wayòm baka, legliz nan brad sou bradsa avèk dyab, e nòmal, legliz la nan san dyab, pou le dyab ap pase men nan kou legliz la, le dyab pase men nan tèt legliz la, le dyab pase men nan ti figi legliz la, le dyab nan bo a legliz la, karese ak legliz la, e tout pechadò lidè legliz, tout pechadò ap priye sou sentsèn, tout pechadò ap dirije sèvis, tout pechadò nan komite legliz, nan pwen pwoblèm, paske se yon legliz nan sans dyab, yon legliz nan sans demon. La parole dont vous écoutez aujourd'hui, c'est elle qui vous jugera demain. Parole de Jésus-Christ, mèt legliz la. Parole de Jésus-Christ, le Seigneur des Seigneurs. Si jodi a gon ekip radòtè k ap fè moun kwè, depi w te fin konvèti ou te konvèti a, ou vin legliz ou ba w anvlòp la, w ap ba ofrann e nan syèl ou prale a. Si gon ekip radòtè a bib anndan legliz la k ap fè moun kwè depi y ap ponpe, y ap pyafe nan 40 jou, nan 8 jou nan syèl ou prale a, Bondye ap beni yo, l ap delivre yo, l ap vin chèche yo. Si gon ekip radòtè k ap fè moun kwè depi w te gentan sove, sove, sove nèt, Bib la di la parole dont vous écoutez vous jugera demain. Et la doctrine eschatologique est claire. La doctrine apocalyptique est claire. L'enseignement sotériologique est clair et hamasologique. Depi w nan jijman gran twòn blan, ou deja kondane. Pa jijman fèt deja. Vèdik la pwononse deja. Se vezo pou pa al devan jij la, pa al devan tribinal la. Men pran avoka k ka plede pou w la. Men pran esplikasyon y ap pran nan men w tou. Jodi a gen tout esplikasyon nèg ap bay, gen tout eskiz nèg ap bay, gen tout apwòch nèg ap fè pou kouri pou levanjil la. Gen tout apwòch nèg ap fè jodi a pou pa pratike lapawòl, pou evite lakwa. Se yon legliz ki sèmante li p ap pèsekite li menm. Li pral menm kote avèk Etyèn, men afè lapide a li pa ladan l li menm. Li pral menm kote avèk Jan Batis nan syèl la, men afè koupe tèt la pa pou li. Li pral menm kote. L ap gen menm kouwòn de glwa avèk Andre yo te krisifye a. L ap gen menm kouwòn de glwa avèk Pòl yo te koupe tèt la, avèk Pyè yo krisifye a, avèk Blondine yo rive bay bèt sovaj, bèf fin avè l la, detripe l la. Li pral menm kote avèk, ekoute dèzòm, ekoute, kòm Sipriyen yo te. tiye a, yo te griye nan fou a, li te pa menm kote avèk Inyas Dantyòch lyon te devore a, menm kote avèk Pontikous lyon te devore a, men afè pran wout lakwa a, afè koute lyon an, afè pandezon an, afè boule a, legliz pa ladann li menm. Se sa jodi a nan Kore di Nò, an Chin, o Nijerya, nan yon peyi tankou Nepal, an Irak, e koute, si omwen gen 250 milyon kretyen nan ex URSS ki nan prizon, men an Oksidan, w ap jwenn kretyen ki minis nan gouvènman, w ap jwenn kretyen ki nan Mezon Blanch, w ap jwenn kretyen ki premye minis, kretyen ki prezidan, kretyen ki nan tèt lajistis, kretyen ki sesi sela, paske an Oksidan, se yon levanjil tete lang a leta n ap fè, yon levanjil tete lang a lemonn n ap fè, yon levanjil tete lang a dyab n ap fè, nou nan gou dyab la, dyab la renmen nou, dyab la yon kote li renmen legliz la. Dyab la renmen legliz la. Yon legliz ble blan ja li vrè. Dyab la renmen legliz la. Legliz la nan gou dyab la. Legliz la nan san dyab la. Legliz la dyab la renmen dyab la damou legliz la. Dyab la ap ri Kris ki mouri a lakwa pou legliz la pou li ka sanktifye. Legliz la nan sans dyab la. Tous ceux qui veulent pieusement Jésus-Christ sont persécutés. Men fò n ta fon chita. Lè nou fin tonbe pandan katrèdtan nan sèvis, lè nou fin pyafe a, fò n ta fon ouvè tèks sa a pou n fon gade byen nan 1 Timote 4 vèsè 3, 12 lan, e koute, pou n fon gade byen, pou n mande tèt nou nou menm, èske nou pa nan Jezikri a nou menm? Hum. Fò n ta fon gade Bib la, pou nou èske nou menm, pou n poze tèt nou yon kesyon, kòman sa k pase la a, sa k rive la? Paske si pawòl la di, Tous ceux qui veulent vivre pieusement en Jésus-Christ seront persécutés, fò n poze tèt nou kesyon nou menm, èske se nan e nan yon lòt Jezikri nou ye, oubyen se nan menm Jezikri a nou ye? Èske nan menm Jezikri a nou ye? Fò n poze tèt nou kesyon. La parole dont vous écoutez aujourd'hui, c'est elle qui vous jugera demain. Nous disent les Écritures saintes, nous disent la parole de Dieu. Legliz pa ka jwe ak lapawòl. Legliz pa ka jwe ak sa Bib di. Legliz pa ka jwe ak sa les Écritures disent. Legliz la jodi a gon nesesite pou l chita, pou l mande tèt li, èske se levanjil l ap fè oubyen èske pa levanjil l ap fè? Lapot Pòl nan Actes des Apôtres, chapitre 14 et chapitre 15, ap preche levanjil. Frè Lik di, yo pran sèvitè a, yo pran sèvitè a, e l rakonte sa nan 2 Timote 3 vèsè 12 la. Avan, lè l fin rale tout pèsekisyon l, tout soufrans li, Pòl rale tèt li anvan bannann nan levanjil la, wi. Pòl di, mwen menm, ki soufrans m pa konnen pou Kris? Ki pèsekisyon m pa jwenn? Ki outraj m pa jwenn? Ou wè Pòl fè yon alizyon, li di a Ikon, ou bliye sa k rive m a Ikon, a Listr? Ou bliye sa k rive m? Lè w al nan Ak 14, 22, 23, 24 la vrèmanvre, Pòl ap preche levanjil a Lis, a Ikon. Ekoute, yo pran Pòl, yo lapide l anba kout wòch. Yo tèlman kwè Pòl mouri, y al jete l nan fatra, wi. Pa ret souf ankò non, pa ret vi ankò non. Y al jete frè Pòl nan fatra. Bib la di demen maten, pandan Pòl soti nan fatra a, twa ka mò a, frè Pòl leve, li pati pou lòt vil, l al preche levanjil la. E sa frè Pyè di nan 1 Pyè 4 la, tou kòm nan 1 Pyè 2 a, nou pa gen pou n etone lè n nan founèz adant lan, paske c'est à cela que nous sommes destinés. Christ a souffert, nous laissant des exemples afin que nous suivons ses traces. Pyè di lè legliz la nan founèz adant, 1 Pyè chapit 2, 1 Pyè chapit 4, lè legliz la nan founèz adant, nou pa gen pou n etone pou sa non, se a sa nou destine wi. Nous sommes destinés à la persécution, oui. Nous sommes destinés à la souffrance, oui. Nous n'allons pas chercher les souffrances, nous n'allons pas chercher les persécutions, nous n'allons pas chercher les outrages. Men depi n ap pratike sa Bib di, le dyab p ap chita gade nou konsa konsa non. Depi wè legliz la alèz, se nan Bib li pa ye wi. Depi wè legliz la alèz, nan levanjil, levanjil li p ap fè wi. Depi wè legliz la alèz, se Kris li p ap swiv wi. E nan prensip PPP a l pa ye wi, piété, écoutez le principe piété persécution. Tous ceux qui veulent vivre pieusement Jésus-Christ sont persécutés. E sa 2 Timote 3 vèsè 12 la di. Pyè pati la, lapot Pòl pati la preche levanjil nan dotre vil. Bib la di lè Pòl fin preche levanjil, li tounen nan menm zòn yo te lapide l la. Pòl reyini kretyen yo, Actes des Apôtres chapitre 14, vèsè 22, 23, 24. Bib la di frè Pòl reyini kretyen yo, les disciples de Jésus-Christ, frè Pòl rasanble yo, ces disciples qui ont vu, qui ont assisté, qui ont constaté lapidation apôtre Paul, écoutez, à Lystre, à Icône, non? La di frè Paul tounen, nan vèsè 22 a, l ap fòtifye yo, l ap ankouraje yo, epi l di yo, c'est par beaucoup de tribulations qu'il vous faut entrer dans le royaume de Dieu. Vous êtes le 106.5 FM Stéréo, la radio-télé Évolution Inter. Nous sommes à l'heure de la 683e édition de l'émission Causer l'Église. Yon emisyon k ap goumen, yon emisyon k ap batay pou Bib triyonfe anndan legliz. Legliz la jodi a k ap kondane tèt li nan ouvè Bib chak jou. Legliz la k ap kondane tèt li nan tande mesaj Telò chak jou. Legliz la k ap kondane tèt li nan tande mesaj Amel Lafleur chak jou. Legliz la k ap kondane tèt li nan tande mesaj Gregory Toussaint chak jou, nan tande mesaj pastè Marcelo Tsunami chak jou, legliz k ap kondane tèt li nan tande frè Valo, nan tande evanjelis Ferriol, frè Sama, nan tande òm de Dye chak jou, legliz k ap kondane tèt li a chak ansèyman, a chak etid biblik, a chak lekòl di dimanch, a chak lekti pèsonèl de la Bib, legliz ap kondane tèt li chak ke yon frè di men sa Bib la di, chak yon sèvant di men sa Bib la di, legliz ap kondane tèt li lè l tande pawòl la, l pa pratike pawòl la. Pa gen lojik ak la parole de Dieu. Pa gen rezonman ak la parole de Dieu. Zan di a sèvitè Jan, ces paroles sont certaines et véritables. Pa gen dout ladan yo. Pa gen blag ladan yo. Ces paroles sont certaines et véritables. Si gen radòtè pou radòtè, Letènèl pa radòtè. Si gen pou tafyatè, Bondye pa tafyatè. Pawòl Bondye se wi, amèn. Sa Bondye di pa gen mank ladan l, pa gen blag ladan l. Ezayi sèvitè Esdras ekri nan Som 119, vèsè 118, li di, ekoute, nan vèsè 118 lan, ekoute, e tu méprises tous ceux qui s'écartent de tes statuts, de tes paroles, car ceux qui le font pour tromper, yo san zefè sou ou. Bondye meprize tout moun ki ekate yo de pawòl li. Salomon nan le Pwovèb 13 vèsè 13, Salomon ekri pou di, Celui qui méprise la parole se perd. Pa twonpe tèt ou. Depi w konn sa Bib di a, depi w te fin konn sa Bib di a, depi w fin konn sa la parole de Dieu di a, depi w te fin wè sa lèzekriti sent di an, depi w pa t pratike l, ou pa fè ka de li, ou meprize l, ou vire do ba li, ou fè afè pa w, ou fè afè pa Leta, ou fè afè pa larelijyon, ou fè afè pa legliz, afè pa tradisyon, ou pa swiv sa Bib la di an, Salomon di w deja pèdi tèt ou. Celui qui méprise la parole se perd. Pwovèb, chapitre 13, vèsè 13. Au dernier jour, celui qui entend les paroles, qui ne les garde pas, ce n'est pas moi qui le jugera. Il a son juge. La parole dont vous écoutez aujourd'hui, c'est elle qui vous jugera demain. Vous êtes sur le 106.5 FM Stéréo, la radio-télé Évolution Inter. Nous sommes à l'heure de la 683e édition de l'émission Causer l'Église. Nous sommes sur le 106.5 FM stéréo, la radio télé Évolution Inter, à l'heure de la 683e édition de l'émission Causer l'Église, la pensée théologique de la 683e édition de votre émission Pensée dont nous devons au théologien très réputé, très respecté à l'heure actuelle, l'un des théologiens les plus respectés. C'est un grand théologien américain très populaire en Haïti, malheureusement décédé, le grand docteur C.I. Scofield, très consulté en ce qui concerne ses commentaires et ses études bibliques qui accompagnent la version Louis Segond, la Sainte Bible, avec les commentaires du docteur Louis Segond, C.I. Scofield, avec les commentaires du docteur C.I. Scofield, Scofield k ap kòmante Romen chapitre 13, vèsè premye a kontinye a, Scofield ekri pou di, quand les autorités civiles contredisent les Écritures saintes, l'Église doit obéir à Dieu plutôt qu'aux hommes. Quand les autorités civiles contredisent les Écritures saintes, l'Église doit obéir à Dieu plutôt qu'aux hommes. Nous devons la pensée théologique de la 683e édition de l'émission Causer l'Église au célèbre théologien américain C.I. Scofield, docteur en théologie. C.I. Scofield, très respecté dans le monde théologique pour ses études et ses commentaires. Moi, personnellement, je ne suis pas toujours d'accord avec lui. J'ai des points de divergence avec C.I. Scofield, notamment sur la doctrine de la sécurité éternelle du salut. C'est un franc théologien baptiste. Il adhère sans réserve à la doctrine calviniste, à la doctrine baptiste. Moi-même, j'ai des réserves en ce qui concerne la sécurité éternelle du salut, c'est-à-dire cette affaire de sauver, sauver net. Mwen kwè yon moun ki sove, l sove nèt, men se si l ret nan levanjil nèt. Mwen kwè yon moun ki sove, l sove nèt, se si l ret nan Bib nèt. Mwen kwè yon moun ki sove, l sove nèt, se si l ret anba zèl Kris nèt, si l ret nan volonte Bondye nèt. Depi l kite volonte Bondye, depi l sot anba zèl Kris, depi l trayi levanjil la, l renonse a doktrin Bib la, mwen pa kwè l sove ankò, jan l di nan 1 Timote 4 vèsè premye a kontinye a, nan fen tan moun yo pral abandone lafwa, lafwa isi se la doctrine de Jésus-Christ, lafwa isi se l'évangile du salut, la foi en 1 Timothée 4 verset premier n'est pas la foi qui croit, c'est la foi qui est crue. Il y a une grande différence entre la foi qui croit et la foi qui est crue. Jan nou fòmile l nan lekòl biblik ABC, la foi qui croit, se lè m kwè nan yon bagay. Mwen menm ki kwè a, écoutez, cette force spirituelle, sous l'inspiration de l'Esprit qui me porte à croire, lè sa mwen di, j'ai la foi. Men sa m kwè a tou, yo rele l la foi qui est crue, c'est-à-dire la doctrine théologique, l'enseignement, l'évangile qui est prêché. Lè Bib la di nan fen tan an, moun yo pral abandone lafwa pou y y al atache a espri sediktè, pou y al atache a doktrin demon, vèsyon kominote kretyèn nan di, des doctrines inspirées par des démons, ebyen, la foi ici n'est pas la foi qui croit. Moun y ap pale de lafwa a, se la foi qui est crue. Moun y ap kite vrè levanjil la, e sa frè Pòl di nan Timote 4 vèsè premye a, moun y ap kite vrè doktrin nan pou y al nan doktrin demon, pou y al nan espri sediktè, pou y al nan doktrin dyab, doktrin baka. Donk, jodi a, si w te nan lafwa, ou te kwè nan bon levanjil, ou sove, kounye a w abandone levanjil la, ou nan doktrin demon, ou nan ansèyman dyab, ou nan prensip leta, ou pa ka di m tou w sove, pandan ke w abandone levanjil la. De toutes les façons, C. Scofield, ce grand docteur américain en théologie, est très respecté à l'échelle mondiale pour ses œuvres, ses commentaires, ses études. Nan kòmantè ke l ap fè nan Women chapit 13 vèsè premye a, vèsè anpil entatad espirityèl, anpil kokobe espirityèl, anpil mannan espirityèl, anpil zonbi espirityèl rale pou yo di legliz dwe obeyi a leta a, Scofield fè kòmantè sa a, sètènman un commentaire biblique et évangélique, pou l di, Quand les autorités civiles contredisent les Écritures saintes, l'Église doit obéir à Dieu plutôt qu'aux hommes. Quand les autorités civiles contredisent les Écritures saintes, l'Église doit obéir, écouter à Dieu plutôt qu'aux hommes. Nous devons la pensée théologique de la 683e édition de l'édition Koze Legliz au docteur en théologie, docteur protestant, grand théologien baptiste de notre temps, malheureusement décédé, Doktè Scofield ki di, Quand les autorités civiles contredisent les Écritures saintes, l'Église doit obéir à Dieu plutôt qu'aux hommes. Telle est la pensée théologique de cette édition de l'émission Koze Legliz, yon emisyon k ap goumen, yon emisyon k ap batay pou Bib triyonfe anndan legliz. C'est l'heure de la rubrique Sa Bib di, sa Bib pa di. Tout sa ou di, Senyè, pa genyen manti, pawòl ou se verite. Tout sa ki te ekri, sa ou te anonse, yo tout nèt se verite. Se vre ou toujou la, lè genyen traka, ou pa fè kòmsi ou pa wè. Se vre ou toujou kenbe tout pwomès ou fè, zafè w se bagay serye. Nan ribrik Sa Bib di, sa Bib pa di jodi a, n ap fè yon rapèl, men n ap fè yon sentèz de plizyè sekans ribrik sa a ki pase nan jou pase yo. N ap raple sèvitè Bondye k ap koute emisyon an, sèvant Bondye, Bib pa voye obeyi pèsòn devan dèyè. Bib pa voye obeyi pèsòn sou latè degrenngòch. Bib tèlman apiye obeyisans, Bib tèlman dakò obeyisans, pandan ke legliz gen kolè dèzansyen ladan l, legliz gen kò ministeryèl ladan l, legliz gen sèvis dyakona ladan l, w ap wè frè Pòl di a kretyen Efèz yo pou nou youn obeyi lòt. Ici, cette approche d'obéissance est faite sur le terrain de la fraternité chrétienne. Kòm frè e sè, depi sa w di an bon, mwen dwe obeyi w, menm si e mwen ki evèk legliz la, menm si e mwen ki bishòp legliz la, menm si e mwen ki doktè legliz la de la parole, menm si e mwen ki apot legliz la, menm si e mwen ki pastè, ki pwofèt, ki evanjelis legliz la, depi sa w di a dakò a Bib, frè Pòl di pou nou youn obeyi lòt. Donk afè legliz se yon bann ti kabrit, yon bann ti mouton, yon bann ti zonbi k ap swiv yon bawon ki devan an, tout sa bawon an di, amèn, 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 amèn. Legliz se yon simetyè, legliz se yon peristil, legliz se yon anfò, konprann? Legliz la, moun ki ladann nan, Bib la di pou l egzamine lèzekriti. Bib la di pou l obeyi, si sa k di an se o non de Jezi, se a la glwa de Dye. Men Kolosyen 3, 17 nan men nou l di n tout sa n ap fè anndan legliz la, fò n fè l pou glwa Bondye, fò n fè l o non de Jezi. Kounye a leta pote bagay ba nou ki pa gen anyen a wè a non Jezi, ki pa gen anyen a glwa Bondye, yon bagay ki souflete Sentespri, kounye a sou pretèks ou mètrèz nou pral obeyi. Nou bay regle afè nou. N ap defann manje nou, n ap defann lajan nou, n ap defann kras nou, sinistre nou, rès rad nou, rès manje nou, defann rès manje nou. Sa pa gen anyen a wè a Bib. Pa rale Bib. Bib pa di pou n obeyi devan dèyè. Menm timoun nan k anndan levanjil la, Bib la di obeyi a paran w selon le Senyè. Paske pran paran li mete konn al pran dyaspora, li di w wi li pran dyaspora marye avè w. Anben, Bib la di obeyi a paran kounya la. Jèn fi k ap fè levanjil la, ki gen 16 an, ki gen 18 an, ki gen 20 an, y al gen yon granmoun 70 an pou li, pou yo marye li, pou rezidans, pou lajan, kounya pou l obeyi. Kòm tou nou deja kondane, nou fè kòmsi nou pa konprann pawòl la, men nou konprann pawòl la wi. E sa Kris di, pawòl n ap tande la ap jije n demen wi. Paske Kris konnen nou konprann pawòl la, n ap defann enterè nou, n ap defann lajan nou, n ap defann patans nou, n ap defann viza nou, rezidans nou, n ap defann bèl machin nou, bèl kay nou, n ap defann rès manje nou, e nou mal n ap pran pwòz nou pa konprann levanjil la. Kris konnen nou konprann levanjil la. E Kris ap kontre a zo grann nou, paske Kris pa t mouri sou lakwa pou granmesi. Kris ap fè nou kontre a zo grann nou. M ba w garanti sa. M ba w garanti sa, jan w wè Kris di an, Kris di pawòl n ap tande jodi a yo, se yo k ap kondane nou demen. Jan chapitre 12 vèsè 47 a 48. Bib pa voye n obeyi pèsòn devan dèyè. Bib di pou fanm nan soumèt a mari l, Bib di pou fanm nan obeyi a mari l, Bib di pou fanm nan respekte mari l, men Bib di avan tou fòk mari a renmen fanm nan jan Kris renmen legliz la. Kounye a mari a ap mennen fanm nan nan lanfè pou fanm nan obeyi avè l? Bon pou ki nou tèm? Pou nou tèm? Kounye a yon bon jou mari a al chèche yon bouzen nan kafe, l al mennen l nan kay la, cheri vin non, vin non, vin ban m cho, vin ban m yon cho madivinèz, hein, vin ban m yon fwote tèt. Konnen nou pa di bèl lajan li ye a, yon fwote tèt, ou konprann? Kounye a la, fò madanm nan obeyi. Madanm nan ap obeyi a mari a nan sa k dakò a levanjil. L ap obeyi a mari a nan sa k dakò a sentete Bondye. Bib la te di pou l obeyi a, nenpòt bagay pou l obeyi. Legliz gon obeyi mannmannan l ap preche, on obeyi zonbi, on obeyi mannken, kote l jwenn li m pa konnen. O Bib la di pou legliz obeyi a leta. Mwen m peye yon nèg ouvè Bib montre m kote Bib di pou legliz obeyi a leta. Bib la di pou tout pèsòn, nenpòt moun li ye a, kòm sitwayen, endividi, èt imen obeyi a leta, e sa Bib la di. Li pa di legliz. Bann radòtè, bann tafyatè. Li pa di legliz. Bib pa di pou legliz obeyi a leta. E l tou di ki leta wi. Li di leta k ap ankouraje lebyen an, leta k ap kondane malfektè. Lè leta a pou kont pa l se malfektè li ye, nou wè kijan òm de Dye de tou lè tan yo kanpe anfas leta. Le sang des Juifs, c'est l'autorité judiciaire, politique et religieuse de la religion juive. Men yo kanpe anfas levanjil la, yo entèdi apot yo preche levanjil la, pale de Jezikri. Pyè Jan di yo, kòman sa k pase la a? Nou pral obeyi nou pou n dezobeyi Bondye? Non, non, nou pa ka dezobeyi Bondye nou menm. Obeyi a Leta. Obeyi a Leta. Apèl, e koute, nan 2 Wa chapitre premye, n ap gade wa Akazya, ki kite wout sèvi Bondye a, kite wout volonte Bondye a, Akazya nan konsilte fo dye, e li kontra mesaje k pral, e koute, a Ekwon pral konsilte fo dye pou wa Akazya, wa Dizrayèl, otorite nèg la ye, se wa li ye. E li di, èske pa gen Bondye ann Izrayèl? Kòman sa k ap pase la a? Ke yon wa fè voye konsilte fo dye etranje, lòt nasyon. Gon Bondye ann Izrayèl. Pandan wa a voye mesaje wa Ekwon, Eli, le pwofèt, fè mesaje yo tounen al jwenn wa a. Lè wa a aprann sa, wa a voye dèyè Eli. Eli te obeyi al jwenn li. 50 moun wa a voye dèyè Eli, Eli fè dife sot nan syèl, kankannen yo. Wi, Eli, wa a di pou vin kote l. Eli pa mande rès wa li menm. Ou te wè Eli ap asèmante devan wa, Eli te jire l ap obeyi a wa. O wi, wa a mande pou Eli kòmanse fè tiye pou l voye mesaje l al dèyè, al dèyè, al, a, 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 al konsilte yon dye lòt nasyon, kareman pou fè yo tounen. Wa a voye dèyè yo. Eli di, se sèvitè Bondye m ye. Ke dife sot nan syèl la al kankannen nou. Bib la di la pou la, menm kote a, dife sot nan syèl la al kankannen mesye yo. Mwen sa nou nan Bib pa m nan mwen menm. Nan 2 Wa premye, vèsè 9, vèsè 12, vèsè 15. Wa voye yon dezyèm 50 gason, ki di Eli, wa a di fè vit wi. Men sa manke entelijan tou, pa lè yo rive kote li a, fò yo wè kadav lòt yo la. Yo ta mande sa k pase anvan. Wi, wa a di pou fè vit wi, premye pa t di fè vit la non, dezyèm delegasyon 50 nèg la di wa a di pou fè vit wi. E li te fè vit. E li te fè vit. Nou pa wè apèl Jeremi. Dye di Jeremi, m ap prepare w pou w al kenbe tèt a wa yo. Bondye potko konnen si òm de Dye la ap obeyi a Leta. M ap prepare w pou w al kenbe tèt a relijyon yo, chèf relijye yo. pou al kenbe tèt avèk gouvènman yo. Li apèl de Jeremi non, nan Jeremi premye. Sispann konte ofrann, sispann konte ladim, sispann konte lajan mwason, men pran yon tan pou nou li Bib la tou. E legliz nou di nou fè? Nou pa fè legliz san Bib. Se nanm n ap pran swen. Nou pa ka pran swen nanm, se la parole de Dieu. Lè dezyèm delegasyon an vini, wi wa a di pou fè vit. E li kòkònen yo ankò. De wa pou. Mwen m pa ekri nan Bib la mwen menm. Twazyèm delegasyon an kounye a, ki gen yon ti kras bon sans, ki gen yon ti kras entelijans, twazyèm nan parèt. Wi e sèvitè Bondye vivan ah monchè anpil respè pou ou ya e wa gon pwoblèm la wa ap reflechi yon bagay bon ou konnen wa se wa Izrayèl li ye sa gen dwa rive wa dezobeyi Bondye ou pa janm konnen men e wa tap pale avè nou e li te pale avè nou byen wi e pwofèt Bondye li te di nou konsa pandan nou nan wout la si jamè nou ta sispèk ou kèk kote, si nou ta wè ou, kòmsi pou nou te di w tanpri souple, e si sa p ap deranje w, e sèvitè Bondye vivan an, si sa p ap twò deranje ou, w a reflechi sou sa, w a gade pou w wè si w ta ka fè w rive kote l la, e si sa p ap deranje w, homme de Dieu. E li pa menm anvi ale li menm. Bib la di le l'ange de Letènèl pale a Eli. Zanj Bondye, kòm Bondye pa konnen nou nou menm, depi leta pale, fò nou obeyi a leta. Zanj Bondye pale a Eli, di Eli fwa sanm est ale. Eli pa eta leta li menm. Li pa eta wa li menm. Wa pa ba l apèl. E pa wa ki rele l nan ministè. E sa mwen renmen lè Pòl ap kòmanse epit Galat la, Pòl di a, Paul, apôtre de Jésus-Christ, non par un homme, ni par la volonté d'un homme, mais par la volonté de Dieu. Fò nou ka di sa wi. Paul, apôtre de Jésus-Christ, non par un homme, ni par la volonté de l'homme, mais par la volonté de Dieu. Pòl se Bondye ki rele l li menm. Lè n soti nan Eli le pwofèt, nou travèse nan Jeremi. Dye di Jeremi, M pral prepare w la, m met pawòl mwen nan bouch ou, pou w al kanpe devan wa yo, pou w al kanpe devan gouvènman yo, pou w al kanpe devan chèf relijyon yo, pou w al bay pawòl la a tout pèp la. Dye di Jeremi konsa, W al tranble devan yo, tande. Dye di Jeremi, W al tranble devan yo. W al tranble devan yo, si w pè pale avè yo, si w tranble devan yo, konnen se mwen menm k ap fè w tranble kounye a. Jeremi chapit premye, vèsè 9 a 10, vèsè 14 a 19. Yo di Jeremi, si w tranble devan yo, mwen m pral fè w tranble mwen menm, e mwen k ap fè w tranble. Yo di Jeremi al kraze, al brize, al ranvèse, al demantibile. E sa gen nèg ki p ap janm konprann mistè Telor. Telor est un prophète de Dieu. Yo di al kraze, al brize, al ratibwaze ban mwen. Dieu di Jeremi nan vèsè 14, 18, 19, Jeremi premye a, ou pa gen pè, yo p ap ka fè w anyen, yo pa ka manyen w. Yo pa ka fè w anyen. Se mwen menm sèl mèt la k di sa. Vous êtes sur le 106.5 FM stéréo, la radio télé Évolution Inter. Nous sommes à l'heure de la 683e édition de l'émission Causer l'Église, la rubrique Anatémia. Zafè teyoloji, sa fè gen plis magouyè nan legliz oh. Sa fè gen plis magouyè nan legliz. Bondye vin di yon mo, Yahweh vin di yon mo. Zafè teyoloji, sa fè gen plis raketè nan legliz oh. Sa fè gen plis raketè nan legliz. Bondye vin di yon mo, Yahweh vin di yon mo. Zafè teyoloji, sa fè gen plis masonlòj nan legliz oh. Sa fè gen plis masonlòj nan legliz. Bondye vin di yon mo, Yahweh vin di yon mo. Zafè teyoloji, sa fè gen plis raketè nan legliz oh. Sa fè gen plis raketè nan legliz. Bondye vin di yon mo, Yahweh vin di yon mo. Yon manman ki gen 10 pitit yo tout pastè. Nèg la divòse l remarye yo tande l se pastè. Frè a swiv yon etid biblik li di l se pastè. De twa mwa l enstale yon boutik yo rele l pastè. Ay, yon manman ki gen 10 pitit yo tout pastè. Nèg la divòse l remarye yo tande l se pastè. Frè a swiv yon etid biblik li di l se pastè. De twa mwa l enstale yon boutik yo rele l pastè. Fò n priye, fò n jene, pou Bondye ba nou direksyon. chèche pou denonse bagay sa yo. Fò n priye, fò n priye, fò n jene pou Bondye ba nou direksyon. Fò n chante, fò n preche pou n denonse bagay sa yo. Ti mesye Alfa yo. Bondye vin di yon mo, Yahweh vin di yon mo. Nan bagay fè mirak sa, chaje ak fo pwofèt nan legliz. Nan bagay fè mirak sa, chaje ak fo pwofèt nan legliz. Bondye vin di yon mo, Yahweh vin di yon mo. Nan papa banm Jezi sa, kraze anpil fwaye nan legliz. Nan papa banm Jezi sa, kraze anpil fwaye nan legliz. Bondye vin di yon mo, Yahweh vin di yon mo. Nan bagay fè mirak sa, chaje ak men selès nan legliz. Nan bagay fè mirak sa, chaje ak men selès nan legliz. Bondye vin di yon mo, Yahweh vin di yon mo. Nèg la gon vye lespri li di m seche. Wi pè. Pou manm legliz la fòk ou kapab bay. 1000 goud. Pou wè pwofèt la w ap enskri pou 500 goud. Mezanmi se pwofesi yo ka pa. Ay, nèg la gon vye lespri li di m seche. Wi pè. Pou manm legliz la fòk ou kapab bay. 1000 goud. Pou wè pwofèt la w ap enskri pou 500 goud. Mezanmi se pwofesi yo ka pa. Masonlòj yo ye, kablada yo ye, plengenden yo ye, yo pa kretyen. Fo pwofèt yo ye, Babilòn yo ye, nan monn envizib yo soti. Sa yo ye. Masonlòj yo ye, kablada yo ye, plengenden yo ye, yo pa kretyen. Fo pwofèt yo ye, Babilòn yo ye, nan monn envizib yo soti. Ti mesye Alfa yo. Bondye vin di yon mo, Yahweh vin di yon mo. Oh, pran kontwòl yo, lè Seyè pran kontwòl legliz yo. Pran kontwòl yo, lè Seyè pran kontwòl legliz yo. Di pran kontwòl yo, lè Seyè pran kontwòl legliz la. Pran kontwòl yo, lè Seyè pran kontwòl legliz yo. Di pran kontwòl yo, lè Seyè pran kontwòl legliz yo. Pran kontwòl yo, lè Seyè pran kontwòl legliz yo. Avan lontan, gen yon netwayaj k ap fèt legliz la. Pran kontwòl yo, lè Seyè pran kontwòl legliz yo. Avan lontan, gen yon dechoukay k ap fèt legliz la. Pran kontwòl yo, lè Seyè pran kontwòl legliz yo. Avan lontan, gon bale wouze k ap fèt legliz la. Pran kontwòl yo, lè Seyè pran kontwòl legliz yo. Pran kontwòl la, pran kontwòl la. Lè Seyè pran kontwòl legliz yo. Lè Seyè pran kontwòl legliz yo. Pran kontwòl yo, Yahweh. Lè Seyè pran kontwòl legliz yo. Pran kontwòl yo, Yahweh. Lè Seyè pran kontwòl legliz yo. Vous êtes sur le 106.5 FM Stéréo, la radio télé Évolution Inter. C'est l'heure de la 683e édition de l'émission Causer l'Église pour ce lundi 1er juin 2020. La 683e édition de votre émission sur la radio des radios, la radio télé Évolution Inter. Nan ribrik Anatemi a, depi plizyè jou, n ap pale de kesyon dyak la. E depi w abòde kesyon sa, ou gen de tèks biblik de prédilection dans les Écritures néotestamentaires qu'il faut considérer, se Actes des Apôtres chapitre 6 verset 1 à 6 et 1 Timothée 3 verset 7, 8 à 10. Actes des Apôtres chapitre 6 verset 1 à 6 et 1 Timothée 3 verset 7, 8, 9, 10, de referans biblik sa yo ba nou prensip Bondye pou afè dyak. Si se lamisyon k ap mete dyak, si se komite legliz, si se pastè a ki benyen de twa sousou la, de twa souf nan tchou de twa rès moun, sa se yon lòt bagay. Men si se legliz k ap fèt, si se levanjil k ap fèt, si se Bib k ap pratike, si se volonte Bondye k ap fèt, men sa Bib la di sou dyak. Nan Ak 6, 1 a 6, Bib la di se legliz la k chwazi dyak li. Se pa moun k ap chwazi pou legliz la. Nan Ak 6, 1 a 6, Bib la di dyak yo la yon fason pou minis yo ka konsakre dan lapriyè lapawòl. Se yon fason pou pastè sispann bwase, Pou pastè pa vin tounen brasè raketè, pou doktè pa vin tounen demachè, pou apot, pou evanjelis, pou pwofèt pa nan lage nas yo pou chèche lajan, men pou yo chèche nanm pito. Poukisa gen dyak anndan legliz? Pour que les principaux ministres de l'œuvre, les principaux ministres du champ de Dieu se consacrent au ministère de la parole, de la prière, e sa Ak 6, 1 a 6 di nan Bib pa m nan. Bib la di moun k ap dyak yo fò yo ranpli Lespri Sen, depi w wè yo fò yo beni, depi w wè yo fò w edifye, depi w wè yo fò w santi prezans Bondye. Bib la di fò yo ranpli de sajès, sajès ki se konesans Bondye lè w pratike l nan lavi w. Donk dyak la pa ka yon bègwè nan bib, yon entatad nan bib. Nan Ak 6, 1 a 6 lan di fò dyak yo gen bon temwanyaj. Sa ka rive moun ap pale yo mal, men sa y ap di de yo fò yo pa vrè. Yo te pale Pòl mal, yo te pale Pyè mal, yo te pale Jezikri mal, jiskaprezan y ap pale Jezikri mal. Mòmon, dè teyolojyen mòmon kòm Orson Pratt, kòm Hyde Pratt, ap mache fè kwè Jezikri te plen fanm jiskaprezan. Les deux sœurs de Jésus-Christ, yo menm di Jezikri te nan malpwòprete tou, pa yo di Jezikri te ni a Mari ni a Laza. E sa Orson Pratt, yon gran teyolojyen mòmon, fè konnen. Jezikri te avèk ni Mari ni Mat, les deux sœurs de Lazare. La Jezikri nan ensès, Jezikri nan malpwòpte. Se pa gen fanm nan lachè, men pa gon sèl fanm li chaje a fanm, men Jezikri pran de sè. E sa e Joseph Smith ki fonde relijyon sa a, anvan l mouri li te gen plis pase 30 madanm. Li di e Jezi l ap swiv. Mwen poko janm konprann ke moun fè mòmon. M poko janm ka konprann ke moun fè mòmon. N ap vin sou sa yo. Pa gen moun konsakre yon jou nan emisyon sa a menm pou etid dè relijyon. N ap planifye sa wi. N ap gen yon jou menm san sèman sou relijyon n ap fè anndan emisyon sa a. Ou konprann? A di, an se sans, il fo konprann, dyak nan Bib la, fò l ranpli Lespri Sen, fò l ranpli de sajès, fò l gen bon temwanyaj. Nan 1 Timote chapitre 3 vèsè 8 a 10 lan, frè Pòl di fò dyak la gon sèl pawòl. Fò l pa gen doub langay, doub vizaj. Fò l pa nan woule moun de bò. Fò l gon sèl pawòl, fò l onèt. Fò l konsekan ak tèt li. Bib la di fò li ekoute fidèl nan tout bagay. Bib la di pou l dyak fò l kenbe vrè levanjil la nan konsyans ki klè. Levanjil yo te ba nou an, fò l kenbe l nan konsyans ki klè. Nan 1 Timote a tou, chapitre 3 vès 8 a 10 lan, Bib la di avan l dyak, fò legliz la fon mete l toujou bò kote lòt dyak, mete l asistan dyak, mete l fiti dyak, mete l pwojè dyak, pou nou wè kòman l ap egzèse ministè la. Bib la di n a mete l dyak pou tout bon kounye a la, apre yon peryòd de tan, si nou wè l san repwòch. Nèg la dyak l ap souflete madanm ni. Nèg la dyak madanm li pa ka bay telefòn ni. Nèg la dyak li gen modpas sou laptòp li. Nèg la dyak li pa konn a kilè l antre kilè l sòti. Nèg la dyak l ap woule lougawou tout a inè di maten dizè di maten. Nèg la dyak si telefòn li sone l ap benyen. Si fi a ta pran telefòn nan pou li, menm pote ba li. Alò konn medam nan pote ba li a gon kout je l ap fè kanmenm. Menm nan pote ba li an, li ka salanbe fi a. Bib la di fò l san repwòch pou l dyak. Vous êtes sur le 106.5 FM Stereo, la radio télé Évolution Inter. Bondye mèt nou tande. Alelouya. Twòp magouyè anndan legliz la. Twòp mansonj touche legliz la. Le 601.5 FM Stéréo, la radio télé Évolution Inter, la dernière partie de la 683e édition de l'émission Causer l'Église ne sera pas consacrée à un espace de débat. Men dènye pati emisyon an jodi an, nou pral fè yon bagay ki toutafè patikilyè, nou pral louvri liy yo, nou pral resevwa oditè yo. Men m pral resevwa oditè yo jodi an pou poze kesyon. M pral resevwa oditè, nou pral fè yon lib opinyon, nou pral fè yon mikwo ouvè sèt, men se pa mikwo ouvè pou poze m kesyon, se mikwo ouvè pou di sa w panse an se ki konsèn modèl maryaj k ap fèt jodi a anndan legliz. Legliz di leta pa gen dwa fè maryaj, ò maryaj legliz ap fè a se leta k ba l fè l, e maryaj ki fèt nan eta sivil la, e maryaj ki fèt anndan tanp lan, sa nou di legliz fè a, toulè de se menm maryaj la, se yon sèl maryaj la nan kesyon maryaj legliz leta, nan kesyon asèmantasyon pastoral, nan kesyon ak maryaj jodi a la a, si jamè. Wè m pral poze sijè a o kondisyonèl. M ap vin sou sijè sa demen si Dye ve ankò yon fwa. Men jodi a m poze l o kondisyonèl avan ke m ale a lafirmatif demen si Dye ve. Demen je serai à l'affirmatif, jodi a m o kondisyonèl. M pral ouvè liy telefòn yo pou nou di m, oditè, oditris emisyon Koze Legliz, nou gran timoun, si jamè maryaj Leta ap fè anndan legliz la, maryaj leta bay pastè asèmante yo fè, pa bliye pastè asèmante li pa fè maryaj kòm pastè, li son ofisye eta sivil anndan legliz la, il fait office, écoutez, de même fonction que l'officier dans son bureau. E sa legliz la trè ipokrit nou di, lè legliz di maryaj eta sivil la pa bon. Si legliz di maryaj eta sivil pa bon, legliz tou di maryaj ki fèt anndan tanp la pa bon wi. Si legliz di moun ki marye nan eta sivil se plase l plase, legliz tou di tout maryaj pastè asèmante fè yo tou plase wi. Paske asèmantasyon kisa l fè? L'assermentation pastorale fait du pasteur de l'église un ministre de l'État. Dès lors, il fait la cérémonie, il contracte la relation conjugale au nom de l'État, par l'État et pour l'État. Lè w pran ofisye eta sivil, li egal on pastè k asèmante dans ce domaine-là, on pastè k asèmante, li egal on ofisye eta sivil dans ce domaine-là. Si jamè, zanmi oditè, oditris emisyon Koze Legliz, si jamè maryaj n ap fè anndan legliz yo ta diferan de maryaj ki nan Bib la, Tande sijè a byen wi. Si maryaj n ap fè anndan legliz yo, ki fèt konfòmeman a lalwa, Li ak maryaj nou pou nou wè. Maryaj la fèt daprè sa lalwa di. Si jamè maryaj sa ta kontrè a sa Bib la di an, si jamè maryaj n ap fè anndan legliz yo, ki se maryaj leta, ta depaman a maryaj levanjil la, maryaj legliz te dwe fè ke l pa fè a, si jamè ta gon diferans ant jan Bib la mande pou maryaj la fèt a jan leta mande pou maryaj la fèt, kisa n panse legliz ta dwe fè jodi a? Ki maryaj legliz ta dwe chwazi jodi a? Ki moun pou legliz ta jodi a? Èske se Bib la oubyen lalwa? Èske se Leta oubyen Bondye? Èske se sa gouvèneman peyi a di oubyen sa Kris di pou legliz ta kenbe? 37 25 50 25, 37 25 50 25, 42 16 00 66, 42 16 00 66 pou rantre nan emisyon Koze Legliz jodi a, la 683 èm édition de votre émission. Alo, bonswa. Wi, alo, bonswa, pastè. Bonswa, sèvitè. Wi, wi. E mwen felisite Sentespri Bondye ki nan lavi w. Mèsi. Nou felisite w pou emisyon an. Mèsi. E, donk, konsènan maryaj sa a, fòk pastè asèmante yo ta trè odas pou ke yo ta, pou yo ta defann lè yo di konsa, lè se yon ofisye deta ki marye yon moun, li mal marye. Si nou mal marye, si yo mal marye, nou menm nou mal fè l tou. Paske nòmalman, jan w di a, pa gen dout nan sa, ou se yon ofisye deta sivil tou. Sa vle di pastè a, yo vin makiye, e sa m te ka di yo vin makiye ofisye deta sivil la. Men se yon ofisye deta sivil ou ye tou. Si nou di ke ofisye deta sivil la, li marye moun yo, moun yo toujou ap viv nan plas li, nou menm tou pastè yo, fò n klè avèk tèt nou pou nou rekonèt Nou menm nou nan fod la tou paske sa pa egziste okenn kote se pastè sèlman ki ka fè maryaj nenpòt òm de Dye òm sakre ka selebre yon maryaj men e sa m tap di nan emisyon an. Mèsi anpil zanmi oditè. Donk on pastè k asèmante, li vini minis leta. E sa e pastè ki pa asèmante a, menm lè e Bondye ki ta rele l, li pa ka fon maryaj, paske l pa minis leta. Le pastè asèmante, li pa fè maryaj antanke òm de Dye, li fè maryaj antanke minis leta, antanke ofisye leta. Donk, si l di maryaj ofisye a fè nan biwo a pa bon, li tou di maryaj ke l fè a tou pa bon. Mèsi anpil pou opinyon pa w, zanmi oditè. 42 16 00 66, 42 16 00 66, 37 25 50 25. Jodi a, nou chwazi tande oditè nou yo sou sijè sa a. Legliz tou di moun ki marye nan eta sivil se plase yo plase, yo pa marye. Ò, pastè a se kòm ofisye eta sivil li fè maryaj pa l la. Si gen yon diferans, ki chwa legliz dwe fè? 33 30, bonswa. Bonswa, mesye doktè, kòman w ye? Tout bagay trè byen sèvitè. Dakò. Mwen rele jisteman fon ti pale m Daprè sa Bib la di sou levanjil, e lè n ap gade maryaj k ap fèt jodi yo, yo pa gen anyen a wè avèk li. E maryaj Leta a t ap gen yon ti resanblans avèk maryaj pandan lalwa a, sa vle di ke maryaj pandan tradisyon Moyiz la. Li pa menm. Sa vle di maryaj k ap fèt jodi a nan legliz yo, li pa ni nan Bib ni nan levanjil. Ou ka konprann lè m di li pa nan Bib. Sa vle di ke li pa ni nan Ansyen Testaman pou di se yon bagay yo jwenn, vwa ki pou l ta nan levanjil la. Kounye a pou ou menm, si maryaj k ap fèt anndan legliz la depaman ak maryaj ki nan Bib la, ki chwa legliz ta dwe fè? Ebyen, si maryaj k ap fèt la li depaman a sa Bib di, sa levanjil di, legliz la dwe chwazi sa levanjil la bay la e jete pa leta, paske pa leta nou marye selon leta, nou pa marye selon levanjil, e kan nou sòm kretyen nou marye selon leta, e se fwa pa fè kantite, anpil moun nan lakay anpèch. Mèsi, mèsi anpil zanmi oditè. Alò sa k bèl nan sijè sa se ke sa k bèl nan sijè sa se ke leta pa konn maryaj Bib la, Bib la pa konn maryaj leta. Alò si yon moun ta di l ap marye daprè labib, leta p ap konn maryaj pa w la. li kapab ba w ak maryaj, li p ap konn pa w la. Konsa tou, si yon moun ta di l ap marye daprè Leta, Bib la li menm pa konn maryaj pa w la. Te m pran lòt zanmi oditè. Alo, bonswa. Bon, m pèdi oditè a. M te lese pou yon lòt oditè ki sou Natcom nan li menm. Ah, m pèdi oditè sa a tou. Alo, bonswa. 37 25 50 25, 42 16 00 66. 37 25 50 25, 42 16 00 66. Si maryaj Leta ta depaman maryaj pa Bib la, se ki maryaj legliz ta dwe pran? J'ai bien dit si yo ta depaman. 42 16. 42 12, bonswa. Alo, pastè, kòman w ye? Fò ti ekate radyo ki tou pre w la, frè m. M ekate l. Non, ekate tou, ekate tou, ekate toujou, nou pa tande w. Lè w pa ekate, lè w pa ekate radyo a, li gon feedback ke l fè nan mikwo a, nou p ap ka tande w byen. Depi w ap rele nou, se ou swa w desann volim radyo a, oubyen w fè yon ti ekate radyo a kèlke distans, kèlke mèt alò, pou nou ka resevwa w byen. E nou prale Machan Desalin. Bonswa frè Altidor. Bonswa Altidor, kòman w ye? Bonswa pastè. Bonswa Altidor, n ap tande w. Mwen m ap fè yon ti desann volim nan pou feedback. Ok dakò frè pa m. Wi, si maryaj leta ta depaman a maryaj pa Bib la, ki chwa legliz ta dwe fè? Bon, mwen salye w pastè, e m salye oditè yo k ap koute. E mwen menm, sa e pa bliye pastè, e gon pakèt e koutim oubyen kwayans oubyen bagay pastè ap di nan legliz pwotestan, pa bliye nan legliz katolik yo kopye yo. E m p ap ba w manti, nan yon kominote ki gen yon legliz katolik, Garanti tout ti jèn legliz katolik yo, pè a sèvi avèk sa, maryaj, batèm, pou sanksyone moun, fè fidèl yo pè. Fasil pou ke pè a di bon, m p ap fè maryaj la paske ou pa te ou pa t fè tèl bagay oubyen m p ap batize w, bagay. Ebyen se menm bagay sa tou ki legliz pwotestan, se pitit pastè, m konnen sa m ap pale. Se menm sa tou ki rive nan legliz pwotestan, ki fè ke pastè yo dèfwa, yo sèvi a sa pou yo sanksyone fidèl yo. Paske mwen m p ap fè maryaj pou ou, oubyen m p ap batize w, m p ap sesi, m p ap sela. Mwen panse ke yon pastè, li se yon ofisye ki pase pa rapò avèk ofisye a. Ofisye a li menm, li nan sant Brezil la, si gon pastè, si m ta pran egzanp Machan Desalin, ou gon pastè nan mòn Kawo, oubyen ou gon pastè nan zòn Savann Brino oubyen Pòspewo, mwen panse ke fidèl yo, yo p ap, yo gen dwa pa pran wout vin kay ofisye eta sivil la nan santrevil Machan Desalin, men. Men, yo pa kay ofisye eta sivil ki nan santrevil. Li pa bon oubyen fidèl yo di l pa bon, se tout yon ansèyman. Se sot nan nèg sa yo menm ki ansenye moun yo, yo fè moun yo kwè nan sa, epi pastè a vin gen yon sètèn otorite pou l sanksyone fidèl yo nan sans sa. Men mwen m konnen e se menm jan ofisye a kapab fè l la, pastè a kapab fè l la, se menm jan. E anplis, lè pastè a fin fè maryaj la, li pote ak la bay ofisye a pou siyen l. Non men si, tande non, si legliz t ap li ak la byen, kòm se ak la byen pou yo goumen pou byen, men si y ap li tèks ki ekri nan ak la, y ap wè sa, y ap wè leta k fè maryaj la wi. Y ap wè legliz pa fè maryaj. Sa w di a la, m di w l ekri nan ak la. Sa w di a l ekri nan ak la wi. Nan ak la li ekri ke ofisye a obsève, li swiv, li konstate efektivman tout bagay fèt daprè lalwa. Donk li siyen ak la bay pastè a pou l bay moun yo. Paske tout bagay fèt konfòmeman a lalwa. Ak la di klèman konfòmeman a lalwa. Donk se sa, donk la li gen yon gwo ipokrizi, se sa m ap di w, se nan bagay sa a e kretyen yo pran avèk pastè legliz yo e pèp yo, paske sa se yon nan. Bon, e. Nou pran pasyans pou n tande w Altidò, men son an pa t twò bon. Te mesi pou lòt zanmi oditè. 37, mèsi anpil Altidò depi Machan Desalin. Nou salye tout moun Machan ki branche emisyon an. 37 25 50 25 e te pran 36 19 36 19 alo bonswa. Bonswa pastè. Bonswa sèvitè. Fon ti kante radyo kote w ye a. Si nou ta reyalize maryaj leta ap fè anndan legliz la ta depaman a maryaj pa bib lan, kisa legliz ta dwe fè? M pèdi oditè a. 37 25 50 25, 42 16 00 66 pou patisipe nan 683 èm edisyon emisyon an. 44 alo bonswa. Bonswa pastè. Fè ti ekate radyo k tou pre w la, radyo k tou pre w la ekate l. Dakò dakò. Non li poko bon, non li poko bon, li poko bon. Ekate radyo a toujou. Ok ok. Daprè mwen menm pastè. Alò m salye w. M salye w frè mwen. E pou kòmantaj la wap pase a la, nou wap byen pase la. Mèsi. Ok pastè, m wè leta ap jwe yon wòl kanmenm wi nan bagay maryaj sa paske leta li menm se li ki bay papye a, papye a se leta ki bay li men legliz li menm bon. Talè, talè, pandan w di leta ki bay papye a, te m tou poze yon kesyon ou menm, si kondisyon leta ba nou pou l bay papye a, Si kondisyon yo kontrè a levanjil, sa n ta dwe fè? N ap tou pran papye a? Bon, m panse ke pastè yo pa ka bay papye a. Kòman? Pastè a pa ka bay papye a li menm. Non, ou pa reponn kesyon m poze w la. Ou di m Leta se li k ap bay papye a. Men sa m di w. Si kondisyon, si kondisyon Leta ba nou pou l ba nou papye a yo, si kondisyon sa yo kontrè a levanjil, kisa nou dwe fè? Nou dwe rejte l. N ap rejte l. Rejte, kategorikman, kategorikman nou dwe rejte l. Depi kondisyon yo kontrè a levanjil, n ap voye papye a jete. Nou ta sipoze jete l. Ah, nou ta sipoze, men nou p ap jete l. Ou konn jan bagay yo ye, ou konn jan bagay yo ye. Talè, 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 talè. Men, men, klè. Si kondisyon Leta ba nou pou papye a ta kontrè a levanjil, legliz ta sipoze jete l oubyen l ap jete l? Bon, ou konn jan bagay yo ye nan peyi a, ou konn jan bagay yo ye, sa vle di. Ann ouvè Bib, ann ouvè Bib, ann ouvè Bib, tande, tande, ann ouvè Bib, nan syèl nou prale, ann ale, ann ale. Ebyen, nan syèl nou prale, nan syèl, jete l, jete l. Si Leta, si Leta nan kondisyon l ba nou pou l ba nou papye a, Si Leta, nan kondisyon l ba nou pou ba nou papye a, si kondisyon yo mande, si kondisyon yo kontrè a levanjil, èske n ap toujou dakò papye a? Wi, se kategorikman pastè, jete, n ap jete l. Anben dakò, mèsi anpil frè pa mwen. Ok pastè. Ou tou reponn kesyon an, ant mayi Leta, mayi a Bib la, si yo ta diferan, se pa Bib la ki n ta dwe pran. Mèsi anpil frè pa mwen. 37 25 50 25, Te m pran pastè Gregory ki sou liy nan. Pastè Gregory alo bonswa. Bonswa pastè kòman nèg ye? Tout bagay trè byen frè pa m. Pastè Gregory fon ti ekate radyo a toujou. Ah ok ok dakò. Bon mwen se yon sijè ki anpil aktyalite wi nan moman la. E sak fè nou vin avèl nan emisyon an. Tèt chaje, bon ou pa menm byen mande m kisa m ap chwazi. Paske mwen m konnen leta pa la pou fè maryaj. Leta pa la pou fè maryaj. Men èske w ap dakò se li k fè l anndan legliz la? Men jodi a la gen se yon chwa nèg yo fè. Se yon chwa nèg yo fè, men chwa sa nèg yo fè a gen anpil avantaj ladan. Ok. Jodi a avantaj ke l gen ladan l, ou konnen menm pou w nan tèt yon misyon, pou w ka menm sinistre, fò w asèmante. Wi, sè vrè, sè vrè. Ebyen, se rezon sa ki fè jodi a tout nèg al asèmante. E poutan Jezi Kris li di klè nan Bib la, piga nou pa fè sèman, piga nou fè sèman. Matye chapitre 7 vèsè 34. Matye 5 Matye 5 vèsè 34 Piga nou fè sèman. Jodi a la nèg yo pa gen pyès batay pou y ap fè, pa gen pyès goumen pou y ap fè. E jodi a si nou gen yon ak maryaj ki di nou ka divòse, ki kontrè avèk levanjil, ebyen jodi a si li opoze avèk levanjil, nou pa gen lòt bagay pou nou fè, se boule yo wi. Wi, m dakò lè w di si nou gen yon ak maryaj ki di nou gen dwa divòse, paske maryaj ki fèt la li fèt daprè leta, e otomatikman maryaj la fèt daprè lalwa, daprè leta, moun ki marye a gen dwa pou l divòse. Lè legliz ap preche kont divòs, legliz nan manti ak tèt li. Non, li ipokrit anpil, legliz la ipokrit. Wi, legliz la ipokrit. Legliz pa gen dwa preche kont divòs. Ak la di w ka divòse. Wi, legliz tou. Legliz pa ka. Men ou pa ka preche, ou pa ka preche kont divòs non. E legliz pa ka preche tou kont afè fanm egal a gason. Donk legliz li aksepte fanm egal a gason. Wi, wi, la konstitisyon ayisyèn di sa, wi. Lalwa peyi Dayiti tou di, lwa peyi a di klèman, on moun ka chwazi sa l vle, si moun nan chwazi lesbyèn, si chwazi omoseksyèl, legliz pa ka preche tou kont masisi, kont lesbyèn. Wi, la konstitisyon ayisyèn, la konstitisyon ayisyèn di fanm egal a gason. Poutan nou gen yon bib ki di le mari est le chef de la femme. Ya. Ya, donk yo opoze kanmenm, yo opoze. Donk yon pastè asèmante ou dwe preche fanm egal gason. E sa w dwe preche. Wi, fòk yo preche li paske nou gen yon ak nan men nou, alò nou se minis paske nou asèmante, nou se yon minis leta. E si leta di fanm egal avèk gason, e se pou n preche l legliz la. Se pou n preche fanm egal gason. Wi, fò nou preche. Si e pa sa, remèt leta ak li a. Wi, li remèt li. Si nou pa ka preche fanm egal avèk gason nan legliz la, se pou nou remèt ak li. Mèsi anpil, mèsi anpil pastè Gregory. Ebyen, dakò pastè. Mèsi sèvitè. 41 12, alo bonswa. 41 12 bonswa. M pèdi 41 12, te m pran yon lòt sèvitè ki sou liy nan. Alo bonswa. Bonswa pastè, kòman nou ye? Tout bagay trè byen òm de Dye. Ebyen ok bon alò mwen menm pandan mwen pral fè entèvansyon m nan kanmenm li pral parèt yon ipokrizi paske mwen menm aktyèlman papye a lakay mwen e bon kouraj bon kouraj papa. Kòman? Non m di bon kouraj. Non fòk gen kouraj si w vle. Ya m asepte sa m apresye sa m apresye sa. Men depi oparavan mwen menm gen de bagay mwen te denonse. Poukisa? Pandan nèg yo ap swa preche nan maryaj la yo di nou fè youn. Sepandan yo pral separe nou avèk yon papye. Paske lè papye a vini yo di w se madanm ou k dwe genyen l. Ò yo te di nan pandan yo t ap preche a yo te di tout sa w genyen se pou madanm ou, tout sa madanm ou Nou te a fè yon sèl men papye a e pou fi a. Papye a se pou fi a menm. Mwen menm yo te di m menm depi madanm mwen pa la yo p ap ka ban mwen m ba li. Wi, sa vle di, paske nou rive nan yon moman. Ki son derespektan, son derespektan, son derespektan, son derespektan. Lè yo di yo pa ka ba ou l bay madanm ou, ou konn sa yo vle di w la? Yo di yon kokon ye, yo konnen w ka sove papye a. Son koken menm, son koken menm. Alò, lè ou di nèg la, men ki diferans ki genyen? Yo di w wi, e se sa, otorite anlè yo, se konsa yo bay lòd. Kounye a m vin konprann, levanjil la gen divès sans ladan l. Bondye gen pati pa l. Otorite leta gen pati pa l, epi otorite lamisyon gen pati pa li. Anndan levanjil la. Sa pèmèt, kounye a levanjil la vin divize an twa. Wi, wi, se vre, se vre. Men se youn nan bagay, kòm ou te poze kesyon an, mwen menm kisa m te ka di ladan li. Menm jan Bondye te toujou ap di pou pèp Izrayèl la, si levanjil la vle. Ah mèsi anpil, mèsi anpil zanmi oditè. Gon bagay enpòtan pastè Gregory t ap di talè a, m pral tounen sou li, malerezman m bliye li. 37 25 50 25, 42 16 00 66. 41 12, n ap tande w. Bonswa pastè. Bonswa sèvitè. Wi, n ap koute w frè pa mwen. Depi Chawon. Chawon. Depi Chawon. M salye tout moun Chawon. Dakò. E, amwenske m ta vle fè. Fòk tout moun swa ki marye maryaj leta a epi tout moun ki asèmante yo gen kouraj paske lè ap sove Kris pral vini nou pa ka aksepte pou nou sove paske nou pa ka sove andeyò de verite a e sa son verite li ye e li pa enposib pou maryaj leta fè a pa depaman ak sa Bib di a piske 1 Jan 5 deja di nou li. Sou la pisans di malen, le dyab sou la pisans di malen, leta sou la pisans di malen pa tap janm fè yon maryaj ki konfòm. Se vre, se vre. E se pou nèg yo gen kouraj pou yo aksepte yo te nan erè, epi pou yo repanti, remèt leta papye asèmantasyon an, epi pou yo fè fas yo vè Kris. Epi moun ki te marye maryaj sa a tou, pou yo aksepte ke yo pa t marye, epi pou yo antre legliz yo non òm de Dye, yo aksepte marye, epi paske nou pa ka rete jan nou ye a. Mèsi anpil, mèsi anpil sèvitè. Mèsi depi Chawon. Nou salye tout moun Chawon, moun Twapon, moun Jan Deni, moun kouman rele Savary, tout moun nan zòn sa yo, nou salye yo pou rive sou Ti Rivyè, Savyen, nou salye tout moun ki branche emisyon an nan zòn sa. Alò, e youn nan bagay pou n denonse ki senp nan kesyon sa a, maryaj ki fèt nan eta sivil la, maryaj ki fèt legliz la, se yon sèl maryaj li ye. Li lè pou legliz di verite a, legliz bay twòp manti. Konprann? Legliz pa ka di maryaj leta a pa bon. Si legliz di maryaj leta pa bon an, sa pastè a sèmante ap fè a tou pa bon. Telefòn sa friz, te m eseye fèmen l mare l louvri l, te m pran 36 19, alo bonswa. 36 19 bonswa. Wi alo bonswa pastè. Bonswa sèvitè. Si maryaj legliz ap fè a ta gon diferans ant pa leta a pa bib la, ki maryaj ou kwè legliz ta dwe pran? Mwen menm sou sijè sa, se yon sijè ki vrèman lou. Non sèlman m felisite w, m di Bondye mèsi tou paske l ba w posibilite pou te kab vin fè bèl emisyon sa jodi a. Mèsi. Mwen menm, m santi se yon ipokrizi nou tout plonje ladan l. Lè m di nou tout plonje ladan l lan, ni pastè, ni moun ki pral marye yo, sa vle di men tout moun ki dakò maryaj, paske m toujou mande si genyen ti pwoblèm, moun ki konnen pou kanpe maryaj yo, tout moun sa yo, nou tout plonje nan ipokrizi. Paske labib, lè nou se kretyen, gid nou se labib. Men menm Bib lan ki se la ki se gid nou ankò, nou konnen yo di tout otorite vyen de kisa? Vyen de Dye. Men kounye a si gen moun ki plase pou fè maryaj lan, pastè a li menm pran fòmasyon pou sa, e kounye a nou menm avan pastè a pou l dakò nou marye fòk nou pase pa leta, ebyen kounye a m kapab di ni maryaj leta a, ni maryaj legliz lan, yo vin melanje bagay yo, mwen menm si m se m konnen m se kretyen m ap marye, ebyen se maryaj la fò m fè l, fò m pase pa ni leta pou pastè marye m. Ebyen m reziye m marye, lè m fin marye papye yo ban m yo kòmsi papye yo te ban m. M kite papye yo yon kote. Non kounye a la, maryaj ou fin marye a, si w ta reyalize l depaman avèk maryaj Bib la preskri a, kisa w panse kounye a? Sa m panse, m reziye m pran, m pran, m pran sa k bon an, sa k bon pou mwen mwen menm. Ah, ou pran sa k bon pou ou a. M pran sa k bon pou mwen. Ebyen dakò papa, mèsi anpil. Li pran sa k bon pou li, a yon pwoblèm. Donk ant maryaj, bon m dakò avè l nan sans. Ant maryaj legliz la, jan Bib mande pou l fèt, a jan leta mande pou l fèt la, l pran sa k bon pou li a. Pastè Grégory, bonswa. Wi, gen yon bagay mwen bliye m pa di. Sa vle di, afè maryaj lan, sa di se yon travay leta ta dwe mache pou l fè nan chak legliz. Piske leta li menm, li pa ka nan tout legliz yo, li oblije chwazi yon minis nan chak legliz yo pou fè maryaj la pou li. Se sa ki fè ni maryaj ki fèt legliz lan, se otorite a, alò se leta ki fè maryaj ki fèt legliz la paske li ka vin fè l. Piske l pap ka deplase vin fè l, ebyen se rezon sa ki fè li fè yon pastè k ap travay pou li fè l. Wi, li fè pastè a sèmante, lè pastè a sèmante a, li vin yon reprezantan leta tou, li vin yon minis leta, an kalite de minis leta, li fè maryaj la, lè l fin fè l, li pote bay leta verifye, lè leta fin verifye, leta bay papye a kounye a. Ni maryaj ki fèt nan eta sivil, ni maryaj ki fèt legliz la, se yon sis, yon demi douzèn, menm yo ye. E sa fè lè ofisye a pral siyen, li di an fwa de kwa nan tèks nan ak la, an fwa de kwa, avons dressé et signé le présent acte conformément à la loi. Mèsi pastè Grégory. Wi, konfòme a la lwa, se sa l di. Dakò, dakò pastè. Sa di ni sa k legliz la, ni sa ki fèt nan eta sivil la, e menm maryaj la wi. Menm maryaj la li ye. Se yon sèl maryaj, gen pa gen de maryaj. Legliz ka tou fè seremoni relijyez. Legliz, legliz gon manti l bay tou nan bagay sa wi l fè maryaj relijye. Men legliz la ipokrit anpil. Li fè maryaj relijye. Bon nou fè maryaj relijye nou pa bay ak maryaj relijye a. Si nou fè yon maryaj relijye pou nou bay ak maryaj relijye a nou menm. 43 41 alo bonswa. Alo bonswa. Bonswa sèvitè. Wout Senmak. N ap koute w wout Senmak. Bon, m pèdi wout Senmak, parètil kat li fini. 42 16 00 66, 37 25 50 25. Maryaj k ap fèt la a anndan legliz tou kòm anndan eta sivil yo, nou di se yon sèl maryaj, se menm maryaj la. Maryaj sa se maryaj leta fè nan non leta swivan prensip leta, lwa leta. Nou di si maryaj sa ta depaman a sa k nan bib la, kisa legliz ta dwe fè jodi a? 33 30, Alo bonswa. Bonswa, mwen retounen ankò. Wi sèvitè. Map tande pastè Gregory. Fò byeneme yo konprann tou, liy sa k ouvè a se yon liy li la pou delivrans, li la pou kondane tou wi, li la pou lanfè, li la pou paradi wi. Sa di fò nou pa jwe avèk sa. Men pastè Gregory di non se maryaj se nèg ki brile l. Bon demach wi. Paske m pa ka arete yon moun an piblik epi m ap chache delivre l oubyen ba l libète anba chal non. Fè trè atansyon avèk sa, fè atansyon avèk sa, wi. Paske tout moun te konnen, Leta te konnen m gen yon bagay nan men Leta, m gen yon bagay nan Leta. Epi si m ap revòlte avè l, ale nan mizè, tout demach ki fèt pou Ou di si n ap revòlte ak sa k nan men nou, fò nou revòlte aklè. Revòlte anlè, anlè chal. Anlè chal. Pi ga nou revòlte anba chal. Non, nou pa ka anba chal pou n ap fè ipokrizi. Fò nou veye byen. La, nou nan liy pou nou, pou n ap nou nan liy pou nou ale nan lanfè tou, si n ap jwe a bagay serye. Mèsi anpil, oditè. Mèsi anpil. 42 16 00 66, 37 25 50 25. Jiskaprezan, nou pa di maryaj Leta a pa bon. Nou pa di se maryaj pa Bib la ki bon. Nou mande oditè yo si yo ta depaman, si yo ta diferan, si maryaj Leta ap fè a pa ta menm bagay a maryaj Bib la, ki maryaj legliz ta dwe pran? 42 06, bonswa. 42 06, bonswa. Bonswa. Bonswa, sèvitè, n ap koute w. Wi, silvouplè, yon enfòmasyon m t ap mande w. Kòman w ka ede m tankou lè yon moun marye epi Leta mande l? Kòman w ka ede m? Si Leta mande l? Pou fè maryaj la, kòman w ka ede m? Bon, m pa byen tande sa w di a. Si Leta mande l kisa? M di w a, tankou lè Leta mande pou lè yon moun ap marye, jis pou yon ak sivil, kòman w ka ede m nan sa? Bon, la kounye a se yon avoka pou konsilte, pou ta konnen kòman pou gen ak sivil la. Bon, m pa fin sezi sans kesyon pa rapò a deba a. Deba a se kisa l ye? Se yon maryaj k ap fèt anndan legliz la, ki se menm bagay avèk maryaj pa Leta a, ki se maryaj Leta a menm. Legliz di pa Leta a pa bon, se pa l la k bon, poutan se yon sèl la yo ye. Si l depaman a pa Bib la, kisa pou n chwazi? 44 12, bonswa. Fon ti kate radyo la. Fon ti kate radyo a 44 12 pou nou ka byen tande w. Bonswa. Bonswa, sèvitè. Pastè, m gen yon deba sa son bèl sijè. Lè yon sè Magda renmen, m ta renmen ou ta bay, ou ta fè yon pwopozisyon kòman pou legliz fè l. Paske nou fin pwouve ke li gen magouy ladan li, nou pwouve ke l pa bon, m ta renmen ou bay yon pwopozisyon pou nou konn kòman legliz sa dwe Sè Hubby, m gen pou tounen sou sijè a, men dabò kòm anseyan, kòm pedagòg, nou chwazi kòm teyolojyen pou nou pwopoze sijè a la fòm kondisyonèl, men nou gen pou n vini a sijè a la fòm afimativ. Ou ka prese, men nou menm nou pa prese. 41 52, bonswa. Bonswa pastè. Bonswa sèvitè, n ap tande w. Si maryaj legliz ap fè a la ta depaman a pa Bib la, kisa legliz ta dwe fè? Alò sa m manke konprann nan sijè a, kòman maryaj legliz ap fè? Se konpayi telefòn sa yo. Legliz la. M ta renmen ou ta fè yon ti limyè pou mwen sou maryaj legliz la, kòman l fèt? Non, maryaj legliz ap fè a la, kit li fèt anndan tanp lan. Legliz di l gon maryaj li fè, men legliz konn se manti l ap bay. Kit li fè l anndan tanp lan, se menm maryaj a maryaj ou wè ki fèt nan eta sivil la. Pa gen de maryaj, se yon sèl maryaj la li ye. Ni maryaj ki fèt nan eta sivil la, ni sa k fèt anndan legliz la, tou lè de se leta k fè yo. Se maryaj pa leta li ye. Nou di si pa leta a depaman a pa Bib la, kisa legliz dwe fè? 31 43, bonswa. Bonswa. Bonswa sèvitè. Fon ti krape radyo la. Wi. Ok, m branche depi Ponsonde. Ponsonde, nou salye tout moun Ponsonde. Ok, jodi an, e, nèg yo pa bezwen ap bay tèt nou manti. Paske, legliz nou yo jodi an, m ta di, e, si pa egzanp, pastè nou yo, yo pran konsyans, an nou kòmanse, rekòmanse a la baz avèk legliz la. Paske legliz nou gen jodi a, e, mèt li, e, se leta a menm, leta a menm k ap dirije legliz la. Sa vle di nou pa gen legliz Bib la, legliz Bib la nou pa gen. Donk, e lòske nou byen gade, lè n ap gade jan bagay yo ye a, Donk, se leta ki mèt legliz la. E pa Jezi Kris ankò. Se leta ki mèt legliz la. Paske, nèg nou gen la yo, se de nèg ki al asèmante, k al parèt. Alò, pafwa, menm devan nèg y al asèmante yo, se de nèg ki pa konvèti. Ou konprann? De nèg ki pa konvèti al chita devan yo pou y asèmante. Donk, jodi a, legliz la dwe kòmanse alabaz. Kòmanse alabaz. Rekòmanse nèt, si nèg yo ap panse, se pou yo rekòmanse nèt. Kòmanse, pou yo kòmanse nan Bib la, epi pou yo rive kote yo dwe rive a. Paske, jodi a, e legliz Jezi Kris la, mwen menm pèsonèlman, m poko wè l, paske nèg yo se enterè yo y ap chèche, enterè, enterè y ap chèche, yo p ap regle afè Jezi Kris, afè nanm yo. Mèsi sèvitè pou emisyon. Mèsi anpil. Mèsi anpil, oditè. 37 25 50 25, 37 25 50 25, 42 16 42 16 00 66. Sijè a, si ta gon diferans, si ta gen kontradiksyon ant maryaj Leta, maryaj pa Bib la, kisa legliz ta dwe fè? 40 02, bonswa. Bonswa, se depi Pòsyewo. Wi, Pòsyewo, n ap koute w. Donk, m santi ke sijè sa a ke w ap trete a, anfen, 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 se Bondye menm ki vrèman pale nan ou pou vin ak sijè sa a pou eklèsi anpil, anpil, anpil moun. Mèsi. Donk, m swete ke Bondye beni w, Bondye kontinye nan ou menm pou ke ou toujou eklèsi nou. Mèsi, frè pa m. Mwen menm, m pa yon pastè, men sof ke daprè sijè a, sa m ap gade, tout ak Leta siy yo la, Bondye voye, epi legliz pran pozisyon pou ak yo bay selon Labib. Ou di tout ak Leta siyen yo, kisa yo genyen? Wi, yo jete paske yo pa selon Labib, paske tout moun ki marye se kretyen yo ye. M ta swete ke tout ak sa yo, yo se ak selon Leta. Alò, se si, sa w ap di a la, se si kondisyon Leta ba nou pou ak la, ki nan men nou an, si kondisyon yo kontrè a levanjil. Wi, se nòmal, paske Efektivman, tout legliz, chèf k ap dirije legliz yo, se Leta k ap dirije l dirèkteman. Donk, si kounye a la nou vin dekouvri pa erè pa nou, nou vin wè se Leta k ap dirije, se pa afè Kris la n ap fè, nou sipoze detounen nou. M dakò zanmi oditè. Mèsi anpil. Mèsi pou patisipasyon nan emisyon Koze Legliz. Depi n ta wè se afè Leta n ap fè, pa afè Kris n ap fè, nou sipoze chanje fizi n zepòl. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Mèsi anpil zanmi oditè. Patisipasyon nan emisyon an. 36 12 Alo bonswa. Bondye beni w pastè. Ou menm tou sèvitè. Bon m kontan anpil pou emisyon an. Mèsi. Map koute depi Morodwè. Ah nou salye tout moun Morodwè. E youn bagay pastè ki genyen se ke legliz la pastè yo yo dèyè enterè. Tout sa pa dwe fèt modèl maryaj kap fèt la e pilman bagay lemond. Ok. Si legliz ta pran konsyans se pa nan kesyon kounye a li pastè ap fè ògèy ap montre tèks pou montre ebetete. Se pou legliz ta pran konsyans pou yo wè ke yo nan erè e pou yo pou tounen a la baz. Pou legliz la pran konsyans li nan erè. Pou yo konsyans yo konsyan yo nan erè. Se pa pou vle M konnen gen anpil la k ap voye monte anba anba, yo pa p rele nan emisyon an non, men ògèy la moute yo pou yo konnen yo pran erè pou yo ta di ann chita, ann chita pou n rebaze bagay yo. Menm jan o Bèljik, medam yo te fè, yo te pote ak yo bay. Ou konn istwa Bèljik sa tou? Ou konn istwa Bèljik la? Wi. Depi se kretyen, depi se kretyen, depi se kretyen ki marye Bèljik, depi se kretyen ki marye Bèljik, yo chire ak maryaj yo te bay leta, paske yo di yon leta k ap marye masisi a masisi, yon leta k ap marye madivin a madivinèz, leta sa se yon wont pou yo ke se li ki te marye yo, tout kretyen Bèljik chire ak maryaj yo te bay leta. Bon se sa pou fèt e pou pastè pran konsyans epi pou ke tout sa anseye pèp la epi pou pote akte bay leta epi pou nap maryaj fèt. Misye gen enfòmasyon nan men li. Mèsi anpil zanmi oditè. Mèsi anpil. Mèsi patisipasyon nan emisyon Koze Legliz. Pratikman nou sòm a la fen de la 683 èm edisyon. E petèt n ap fè semèn mazouyè sa, pa gen anpil oditè ki ta vle patisipe nan emisyon an. Deja nou o kondisyonèl, nou gen pou n vini a lafimatif. N ap ansanm demen si Dye ve pou la 680, je dirais la 684 èm edisyon de votre émission. La journaliste Ketia Delesca est déjà là pour vous apporter son émission. Rete sou radyo sa. Mèsi a tout moun ki te branche nou sou Facebook lan, tout zanmi ki pral swiv emisyon sa sou YouTube. Se yon plezi pou nou te pote l pou ou. N ap ansanm demen si Dye ve. Pa bliye non, si w vle etidye Bib la tout jounen, tout nannuit, si w vle fè deba tout jounen, tout nannuit, enskri nan gwoup WhatsApp Koze Legliz lan. Sèlman ekri nou sou 37 25 50 25 lan sou WhatsApp, 37 25 50 25. Voye non w epi w ap enskri sou gwoup WhatsApp Koze Legliz la. Anpil anseyan sou gwoup la, anpil minis de la parole sou gwoup la, anpil òm de Dye sou li, dè pastè, dè predikatè, dè evanjelis, dè apot, dè pwofèt. Se Tout jounen, tout nannuit gen deba sou gwoup WhatsApp Koze Legliz la, des débats bibliques. Soyez bénis, soyez instruits, soyez nourris dans la parole de Dieu. Au nom de Jésus, par sa grâce et pour sa gloire. Li sot deyò a la. Gade bann mouton. Epi gade gwo, gade gwo chat nou ye, bann mimi. Nou la. Bondye pa bay gras depi nan nou kenbe kras. Mwen te fre Frekap. Enspirasyon divin. Ou ka wè anndan legliz se pou lòt moun ou kenbe plas. Sou kesyon levanjil modèn, k ap bay levanjil pwoblèm. Levanjil kòb, levanjil rad, tout se levanjil kodèn. Levanjil Ipolit, ame selès, anpil fo jèn. Levanjil fo cheve, ti cheviye, anpil gwo chèn. Depi w vle plas ou anlè, gon machin byen swa. Levanjil paspò anlè, levanjil viza. Levanjil kase bouton, levanjil mirak. Si w ta vle yo pran nan kòlèt, pa bay nan lakòlèt. Levanjil ka fè w bèl depi w cheri l byen. Levanjil tèt anba, levanjil cheriben. Sa yo di se sa k fè levanjil sa yo glise. Nan tout legliz nan Pòtoprens, twa ka Lawodise. Anndan gwoup dam yo gen twòp tripotay. Anndan gwoup dòm yo gen twòp ti tòkay. Se sa fè lajenès ap jwenn ti blokay. Yo renmen al priye ak moun ki gen pi gwo kay. Li lè pou n kite mouvman al legliz vin swe. Jòb 11 vèsè 11 yo konèt tou lè visye. Si se pou chè w mèt give up, si w gon chemiz ou se tchaniz. Apre teyoloji tout bishòp tèt yo vid kou vant Sentaniz. Gen twòp koken nan levanjil, sa moute sou kè fò m di l. Ou pa ka bay nenpòt ofrann, sa w bay la fò l mil. Koripsyon plis pèvèsyon, nèg yo vin yon lòt fòmil. Yo fè onksyon tounen losyon, yo vann li sou fòm lwil. Lwil senp, lwil senp ak lwil konpoze. Lwil tou pase, ou pa bezwen vin konpoze. M fon poze, je vous dis salut à tous. Lontan l te levanjil a bik, kounye an son levanjil a bous. Aparaman, nèg yo parèt chaje flanm. Son ekip lidè boustè, tèlman nèg yo chaje fanm. Nèg yo plis bankye ke w bèje. Yo jere kòb pi byen ke nonm. Bagay sa m pa ka pale l fò. Tèlman yo fè ofrann. Sispann pale de benediksyon, pale de nanm pito. Pou n pale w de lamann kache, n pale w de Tampico. Sispann pale de USA, pale w de Nouvèl Jerizalèm. Nou fè twòp jèn, fè etid espirityèlman, y ap pran manm pito. Bib ak chan pa vle di w kretyen pou sa. San Sentespri n fèk kare pran chen pou cha. Al legliz pa vle di w son sen pou sa. Detwonpe w, cheve blanch pa vle di ansyen pou sa. M ta di twa kout, le sang de Jésus. Gen anpil anndan legliz, kè yo pi di pase makout. Menm bouch k ap chante. Kèl asirans. Menm bouch sa ap chante djakout. Kòlè Bondye ap frape n menm si n anba kabann. Gen payen te ka pran Kris, se akoz de nou k fè yo pa ka pran l. Paske n ipokrit twòp, paske n magouyè twòp, si n pa chanje, kòlè Bondye ap frape n, frape n, frape n. Kris santi l tris, trè byento l ap fè jistis. Anndan legliz enfekte, gen twòp fo, gen twòp antikris. Konprann salmis, tonton palmis, se yo ki bay manti plis. Gen nan dam yo k renmen zen, nan sèvis se yo k ranpli plis. Gen twòp ògèy, kounye la kòlèt pa fèt nan kòbèy. Se nan doum, se nan dra, sa pa levanjil, son lòbèy. Pa bay syèl k ap regle, fè sa yo paske souf nou kout. Gen fwa n rele Bondye, si l desann li t ap kase kou nou tout. Bondye pa bay gras depi nan nou kenbe kras. Ou ka wè anndan legliz se pou lòt moun ou kenbe plas. Amen nou file, amen nou la. Epi menm lang ka pitit. Amen! Amen! Epi menm lang sa k ap fè tripotay ankò. Inspiration divine musique. Dans la communauté des radios de ces jours-ci, les choix sont à la fois multiples et divers. Et sur la bande FM ou en subcarrier, on comprend.